Yeah, yeah. Mezanmi, yon gwo salitasyon avèk tout oditè k ap tande nou, oditris. Yes, mizik n ap tande a se Masters. Tèks angaje. Nèg sa yo te bay tèt yo pou yo di sa k ap mal mache nan peyi a. An en mo, depi w kont, depi w ap di verite, yo wè w kòm opozan. Se klè. Opozan se kont. Pandan n abitye fè pèp la reve, bliye kote yo ye. Pwòp lang nou kreye te ka libere anba mechanste lòt nasyon te gen foli eksplwate. Jiskaprezan poko janm arive respekte. Toujou ap pale menm lang yo egzije depi letan pase. Lwa ap tonbe, chak jou konstitisyon ap vote. Pifò pèp la nan lari ap chache. Filozòf ap mande an angle, lè debake, kreyòl pa pale. Menm lè w t al lekòl ou pa ka manje. Nou ret sou avi, meton eli, se kòmsi n te toujou nan dòmi. Foufoun diplome nan kouti, li kòmanse nan fè pakoti. Domaj pèp la pa met rad peyi se Tomi ak Alkani. Li lage kò l nan lari gen yon vye faktori, men ki avni pou de timoun li yo k ap grandi e gwo zafè. Voye pitit li al etidye an Angletè pou yo ka vin Mezanmi, nou konnen emisyon an se a 4 è chak samdi. Mezanmi, branche, branche, pataje live la. C'est un rendez-vous à ne pas rater. Nou konnen nou kondane pou nou fè emisyon sa chak samdi a 4 è, mezanmi, pou nou enfòme pèp ayisyen k ap viv atravè lemond. Quelles que soient les circonstances, nous sommes engagés de vous former. Nou la pou nou fòme nou. Se travay nou, se devwa nou. Kèlkeswa sitiyasyon. N ap di zanmi entènot nou yo, abone nou yo, monte, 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 monte. Mezanmi, mwen nou poko monte nan live la. Chak samdi nan Radyo Moneya, 4 è pou 6 è. Kote n ap pale de sa ki konsène dwa n ak devwa nou, sa nou dwe konnen de peyi nou, sa n dwe konnen antanke pèp. E bonswa chanmèt, bonswa oditè. Jodi a nou konnen emisyon an se a 4 è nou derape, mezanmi. E yon gwo salitasyon avèk tout moun k ap tande nou atravè lemond. E chanmèt, nou di w yon gwo bonswa. Kòman semèn nan te ye pou ou jodi a? Bonswa, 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 mèt Michel, bonswa PDG Karma. E n ap salye tout zanmi entènot nou yo, tout zanmi abòne nou, tout zanmi k ap koute nou partout et ailleurs. Malgre tout sikonstans, nou oblije peye prezans nou, malgre lanmò frape pòt nou. Lanmò se yon pasaj oblije, paske personne n'est immortel. On naît, on vit, on périt. C'est la loi, c'est la loi de la nature. Paske nou chak ki la, gon jou pou n fèt, pou n viv, gon jou pou n ale, pou n di orevwa ak lavi. Men sa pa anpeche nou tou, malgre fatig, tristès anvayi nou, men sa pa anpeche nou tou pou nou fè travay popilasyon. Se yon devwa nou gen anvè popilasyon, pou n fòme yo. Ebyen chanmèt, kouraj, menm jan moun yo konn di, kòdoleyans. Ou toujou konnen sa, Bondye pran, Bondye bay. Ke non l beni. E ke non l beni. E swè m pou ou, frè m, se kouraj, kenbe fèm, paske w konnen vi a se konsa, on lè pou mouri, on lè pou viv, on lè pou gen lajan, on lè pou pa gen lajan. Se Eklezyas ki di sa. E kouraj zanmi m, e se enpòtan. E jodi a frè mwen, ki sa w pote nan dyakout ou pou pèp la? Paske pèp la anvi tande w jodi a. Se konsa nou di deja e n ap salye yon lòt fwa ankò tout zanmi nou yo ki toujou la avèk nou, ki pa lage nou. E se yo menm ki zòrèy nou, se yo menm ki zye nou tou, paske nou la pou n fòme yo, men yo la tou pou yo pote kritik pou nou, pou yo korije nou, e tout fason aske pou n mache plis dan la pozitivite. E jodi a, sijè n pou jodi a, se nou vle pale de sekirite piblik e sekirite sosyal. Sa nètman enpòtan. E fòk popilasyon an, non sèlman popilasyon an, e menm elit yo tou, gen anpil nan yo ki pa teni kont de dwa yo, e travay Leta genyen anvè yo. Se sa nou pral pale de sekirite piblik e sekirite sosyal. Jis avan n ap plonje nan sekirite piblik la, sekirite piblik la ki sa l ye? Se yon sekirite ki deziye jeneralman tout diferan aspè dòd yo, dòd piblik, e sekirite sa ki sa l vize? Li vize pou pwoteje popilasyon an kont Eta a e kont tout menas entèn. Lè m di menas entèn, e lè m te ka di tout menas enteryè, e tout menas ki andedan. Ki andedan. In nan siyifi dedan. Se tout menas k ap fèt sou tèritwa, anndan peyi a menm. Se sa ki sekirite piblik la. Sa vle di, pa opozisyon, nou ka pale de sekirite eksteryè. Lè n di sekirite eksteryè la, li menm, li la pou li se defans tèritwa kont tout menas etranje ka fè. Kèlkeswa menas etranje a ka fè a kont tèritwa, yo la pou yo defann. Men ki moun ki gen wòl sa yo? Se lapolis nasyonal. Nou konnen polis nasyonal la, li gen devwa se pwoteje e sèvi. Se wòl lapolis la. E nou gen polis minisipal, se polis lameri. Se yon seri de ajan ke lameri pran al pran fòmasyon an matyè de sekirite pou kapab sekirize komin nan, sekirize komin nan, menm o nivo sikilasyon. Lè lekòl lage, de fason aske pou pèmèt aske, konprann, sikilasyon an fèt byen pou elèv yo kapab pase san difikilte, san aksidan. Sa se wòl polisye minisipal yo. Epi nou jwenn se jandamri, lè nou pale de lame, e nou ka pale de yon lame pwofesyonèl, e nèg dwàn yo. Se yo menm ki chaje pou veye sou sekirite piblik la, pou bay nasyon sekirite. Men lame a tou, an ka de dezas, yon fwa ke gen yon siklòn ki pase nan yon espas, oubyen kèlkeswa kote li pase a, lame a dwe la, sur le champ, sur le terrain, ebyen pou pwoteje nasyon, oubyen pou pwoteje moun yo nan espas kote dezas lan pase a. Paske se tout sa yo ki responsab lè nou pale de sekirite piblik. Jis avan nou plonje pou sekirite sosyal la, e n ap tann si zanmi entènot yo gen kèk kesyon, kèk sijesyon, n ap tann, nou pa gen pwoblèm, avan pou nou pwolonje nan lè detay pou nan sa ki gen rapò avèk sekirite sosyal. E felisitasyon chè mèt, deba sa son bèl deba. E sa se yon bèl inisyativ ou pran pou pataje dè zide e dè konsèy, dè enfòmasyon avèk popilasyon an. E ou pale de sekirite piblik. E sa mwen ta renmen ou di mwen, èske yon peyi ka gen sekirite san ke li pa ka gen elektrisite ki ka stab? Pou yon peyi gen sekirite, men fòk li ka baze sou yon elektrisite ki dirèkteman. Sa nètman, nètman enposib. Ou pa ka pale de sekirite san elektrifikasyon. Paske nou pa ka pale polisye a, pa egzanp, genyen polisye yo, gen kò ki travay diran tout lajounen, genyen se dan lasware ke yo travay. Pou polisye a sekirize yon zòn, fòk zòn nan pa dan lobskirite. Sekirite pa ka bay nan tenèb, dan lobskirite. Kòman polisye a ap gen kontwòl si gen yon bandi k ap opere nan yon koridò, nan yon riyèl, si popilasyon an, menm lè popilasyon an ta la pou enfòme polisye a, men kòman l ap fè gen kontwòl si bandi a gentan abrite l nan koridò sa a, men polisye a k ap vini, polisye a ap nan fè nwa, kiyès k ap viktim? Se sekirite a k ap prensipal viktim nan. La nou pa ka pale de sekirite san elektrisite. La première chose, c'est l'électricité. C'est exact, c'est exact paske ou pale de sekirite, yon peyi ki fonksyone san kouran, se li fonksyone nan tenèb, nan tenèb, nan lobskirite, nan tenèb. Sa vle di, otomatikman, ou jwenn fènwa, sekirite a li vin plis ogmante nan peyi Dayiti. Se sa w vle pale. Wi, depi pa gen elektrisite nou pa ka pale de sekirite. Sa se manti. Sa se manti. Lè sa, lapolis pa responsab. Kiyès ki responsab kounye a? Se Leta santral. Leta santral la gen pou misyon pou l asime l tout bagay sa yo bay lapolis, bay lapolis materyèl e rann yo konfòtab pou yo travay. Lè m di bay lapolis materyèl, nou gen premye minis lan. Se li ki vin chèf CSPN nan, la n ap pale de peyi nou. E se li ki vin chèf CSPN nan, lè pale de premye minis lan. Pa bliye atik 136 la, e nan konstitisyon 29 mas 87 la, ki aksè oubyen ki sa l di prezidan genyen kòm kontribisyon. Men, li la, li se garan tout enstitisyon yo, li se garan tout enstitisyon yo, li la pou bòn mach tout enstitisyon yo, men se li menm ki responsab tou, se li menm ki responsab tou sekirite nasyon an. Sa rezon, lè premye minis la, yo fin ratifye enonse politik jeneral premye minis la, premye minis la kounye a vin chèf CSPN nan. Premye minis la kounye a, avèk wo kòmandman lapolis la ki se DG a, direktè jeneral lapolis la, yo gen estrateji pou yo chita ansanm pou yo devlope. Konprann? Estrateji sa yo, men fòk gen e fòk gen materyèl, fòk gen akonpanyman. Ou konprann? Fòk gen akonpanyman, kòman yo pral sezi pakè yo, kòman yo pral sezi enspektè divizyonè yo, enspektè jenero yo, kòman, ki anndan lapolis la, kòman yo pral sezi pakè yo, e ki lòd fòmèl ki pral pran, ki mezi fòmèl ki pral pran pou polisye yo trake bandi, pou polisye yo pwoteje nasyon an. Ni moun ki gen byen, ni moun ki pa gen byen, ni moun k ap sikile, ou konprann? Polis la gen pou devwa pwoteje tout moun sa yo. W ap wè, ann Ayiti, polis la menm tèt li pa ka pwoteje. Pandan l plase pou l pwoteje nou an, menm tèt li pa ka pwoteje. Pa gen mwayen. Les moyens sont faibles. Ou konprann? Bagay yo pa reponn. Ou konprann? Leta santral pa reponn avèk nòm pou garanti sekirite nan peyi a. Tout sa yo se pwoblèm. Yo pa reponn avèk nòm. Kòman ou ka konprann pou w vle yon polisye mete lapè Matisan e Matisan gen zòn an konsidere se zòn de non dwa. Èske nan zòn geto pa gen kote pou machin pase? Ou konprann? Se ti koridò, ti koridò. E nenpòt ti kay konstwi nenpòt kòman. Kòman w ap vle pou lapolis met lapè la? Ou vwe polisye a mouri. Ò ki pa menm gen kouran. Alò, chè mèt, ou te pale de pwoteje e sèvi. C'est le rôle de la police. C'est le rôle de la police. Je suis accepté. E kanmenm, pou polisye ki fè 6 mwa, c'est exact? 6 mwa de fòmasyon nan akademi. Èske w panse 6 mwa de fòmasyon sa yo pran an, èske li akseptab pou nèg yo, lè yo fin pran, pou yo al bay popilasyon an? Paske lè y ap pran enfòmasyon, se desenfòmasyon yo bay popilasyon an. Èske se pa yon mank de pwoblèm? Akademi. Paske lè nèg la di m li pwoteje sèvi, anpi tou li pa pwoteje sèvi vre lè l rive sou le teren. Paske toujou gen dekalaj. Ou konprann? Èske se fòmasyon yo ki pa dirab? Oubyen èske se tan ki pa genyen? Èske se 1 an oubyen, m te ka eklèsi sa pou pèp la. Èske se 1 an fòmasyon pou nèg yo ta pran? Èske se moun k ap vin enskri nan lapolis yo, yo pa mennen dèzankèt pou yo? Paske le pli souvan, moun yo dezakòde. Polisye yo dezakòde popilasyon an. Paske sa yo pran nan akademi an, e pa li yo bay pèp la. Kijan ou konsevwa? Se vre, polisye nou yo, tan de fòmasyon an, li twò piti. 6 mwa de fòmasyon, c'est peu, c'est trop peu. Wi, c'est exact. Si vrèman nèg yo te vle fè yon travay, nou t ap gen yon polis pwofesyonèl, se menm ke pou lame a, nou t ap gen yon lame pwofesyonèl. E nèg yo, fòmasyon nèg yo pran anndan, se pa li menm yo bay deyò, paske genyen, gen de gran pwofesè de dwa imen ki fòme nèg yo anndan. Men, anpil polisye fè dezòd, se vre. Men, ann gade, c'est la situation qui mène l'action. Ann gade pafwa ki sa ki rann polisye a aji konsa. Le pli souvan, lè polisye a trake yon bandi, men pa bliye polisye a li se oksilyè lajistis, li se yon sivil ame pa leta, li se yon sivil ame pa Leta. Wòl li se pou pwoteje e sèvi. Men lè m di li se oksilyè lajistis, li se zye lajistis pou l ede lajistis an ka de òdonans, an ka de rekòmandasyon. Pa egzanp, si lajistis gon bandi l ap chèche, ou konprann, yon moun ki komèt yon enfraksyon, yon deli, la fòk te gen lapolis. Paske se lapolis ki pou mete manda an egzekisyon. Se vre, jij la emèt manda oubyen komisè a emèt manda avèk lapolis. Antouka, se lapolis ki pou, si se manda darè, se lapolis ki pou arete moun sa epi mete l nan prizon. Si se manda damne, fòk lapolis arete moun sa. Manda damne a se arete l, mennen l ban mwen. Fòk li mennen l devan jij la oubyen devan komisè a. Se sa, men pafwa gen bandi lapolis konn trake. La, lè lapolis trake bandi sa, yo remèt li avèk otorite jidisyè. Men se menm nèg sa, se menm bandi sa lapolis trake a, se li menm polisye a jwenn, k ap flannen nan figi l. Bandi sa, sa k pral pase kounye a? Polisye ki te arete l la, l make zye l. Sa k pase kounye a? Li polisye a pa fè lòt bagay. Li egzekite l. Men, kiyès ki responsab lè sa? Èske se Leta k responsab? Lè sa, le pouvoir judiciaire est le principal responsable paske yo pa pwoteje polisye yo tou. Une fois ke gen tèz, konprann? Gen tèz ki pwouve, paske lajistis fonksyone toujou sou prèv. Une fois ke gen tèz, gen endis ki montre vrèman bandi an oubyen moun nan li komèt enfraksyon an, li komèt deli a, fòk li pini. Paske an matyè penal, la responsabilité est personnelle. Autrement dit, tout homme ou chacun est détenteur de sa cause. Paske depi w fè l, fò w peye l. Pa gen moun ki sou tèt lajistis. Men lè polisye a kenbe w o flagran deli, swa zam nan men w ap opere, polisye a arete w demen si Dye vle, li wè w nan lari. Sa k responsab kounye a? Polisye a gon jan li oblije vin kanpe yon jan kounye a. Men si polisye a arete w, demen si Dye vle li wè w sòti. Li wè w sòti kounye a. Li menm fòk li aranje l kounye a. Fòk li aranje l. Pwoblèm sa Chèmèt, èske se menm pwoblèm nou t ap pale lafwa dènye? Se yon pwoblèm deta. Il est un problème d'État. Men, le pli souvan, men pwoblèm sa yo, ki solisyon Chèmèt nou pral chache pou nou rezoud pwoblèm sa yo? La solution est là. Il faut que l'État soit responsable. Se sa, nou bezwen yon Leta responsab. Paske quand la responsabilité n'est nulle part, la corruption ou le désordre est partout. Depi moun ap ou pa asime responsabilite w, koripsyon tout kote. Li tout kote. Paske Leta pa gen dwa dirije an patipri. Leta pa gen dwa gon bò l ap sipòte, gon bò l ap atake. Se atake tout moun dan lansanm. Tout moun ki pa mache sou sa lalwa di, se fè lalwa korije l. Se fè lalwa korije l paske yon peyi, kèlkeswa peyi k ap fonksyone, se lalwa ki bousòl li. Anyen san lalwa. M pa konnen si w sonje lafwa dènyè nou t ap pale de refè la konstitisyon Dayiti. M pa konn si w t ap swiv on deba nèg yo te gen avèk patnè direktè bòlèt la, Elie Jean Baptiste. Elie Jean Baptiste avèk Milande Manigat. M pa konn si w t ap swiv sa. Nèg yo mande menm jan tou nou te di pou yo refè konstitisyon an. Ou wè se yon bagay ki pèp la, moun yo, bagay la rive sou pèp la. Li rive nan zòrèy yo. Sa vle di sa k nou t ap pale yo, se de bagay ki vrèman konkrè. Se de bagay ki enpòtan. Alò, chèmèt nou p ap twò etènize nou sou sa. Sa w ap pale a, li vrèman enpòtan. Mwen vle pou w fè pèp ayisyen an konnen k ap viv Santiago, Paine, e tout kote atravè Chili. Pou fè yo konnen sekirite a, li se yon dedomajman nan pati peyi Dayiti. M ta renmen w eksplike pèp la. Gon grenn bagay pou n fè pèp la konnen tou. Le pli souvan, lè polisye a egzekite yon manda, dèyè moun li egzekite manda a, li pran polisye a pou ènmi. Non, polisye a pa ènmi w. Mezanmi, ann pale. Polisye a li pa ènmi w. Paske polisye a, m sot di polisye a deja, li se yon sivil ame pa leta e li se oksilyè lajistis. Sa vle di, yn fwa ke yon jij oubyen yon komisè ba l yon manda pou l mennen w vini, fòk li egzekite l. Lè polisye a vin arete w, ou pa gen fòs pou fè avèk li. Ou gen yon sèl kesyon w poze polisye a, ban mwen manda. Paske polisye a pa gen dwa vin arete w san manda. Si gen yon manda ki desène, polisye a pa gen dwa vin arete w san manda. Yn fwa ke polisye a fin ba w manda, ou li l, si w konn li ou pa konn li, ou wè manda, ou gon sèl bagay pou fè, lese polisye a mennen w ale. Paske polisye a pa vin lage avèk ou. Men, ou konnen gen polisye tou ki tèlman dezòd. Prensip, depi w fin arete moun nan, depi w arete moun nan, menòt la vle di metriz. Ou metrize moun nan, ou pa gen anyen pou fè l ankò. Sa, lè sa, konsidere l kòm lach. Paske yon moun ki menote, ou deja metrize l, ou pa gen dwa leve men sou li. Lòt grenn bagay ankò, kote jistis la bay pwoblèm, petèt pa fyab, men polisye yo tou, yo fè dezòd wi. Yo fè dezòd, men se pa sèl yo menm ki fè l, paske jounalis pou bokou, paske an dwa, il y a la présomption d'innocence qui ne respecte plus chez nous. An Ayiti sa pa respekte. Bandi a, li ka komèt yon enfraksyon, ki ke se swa ka komèt yon deli. Ou gen dwa pou pini l. Wè, lajistis gen dwa pou pini l, selon sa yo repwoche l. Pèn nan, si l ap pran yon pèn 3 zan, 2 zan, jiska 9 an tou, sa depan de enfraksyon te fè. Enfraksyon ke l komèt la. Pa gen pwoblèm. Men ou pa gen dwa ekspoze pèsonalite l sou rezo sosyo. Konstitisyon an pa ba nou aksè sa. Kenn kote l pa ekri, nan kenn kòd penal, nan kenn kòd sivil, li pa ekri lakay nou. Ou pa gen dwa sa. Se vrè moun nan, w ap prive l de libète. Sa l fè ki mal la, li pral peye l. Li pral pini, li pral peye pèn li pou sa. Men ou pa gen dwa ekspoze pèsonalite l sou tout rezo sosyo. Kon sa k pase demen si Dye vle, lè moun sa lage. A ki ke se swa l ap pale. Se sa y ap rale. Paske yo gentan avili misye sou tout rezo sosyo. Yo sal imaj li. Ou pa yon sal pèsonalite moun nan, imaj moun nan fòk ou respekte l. Men sa pa respekte kenn kote, se pa sèlman polisye. W ap gade arestasyon Koulikou, menm komisè di gouvèneman ki se reprezantan ministè piblik, akonpanye polisye, fin arete yon bandi e ou ekspoze vi l, ou mete vi l an danje nan menm espas kote l t ap fonksyone. Gen moun, gen moun ki fè bagay ki pa bon. Sa k ap pase lè w mete l konsa epi ou wè li pase, yo fizye l lanmò, sa w ap fè? Kisa w pral di? E bagay yo se tout, se pa, se pa bandi n ap defann non, men n ap di sa lalwa di. Paske yon fwa ke moun nan komèt enfraksyon, swa li komèt yon deli, fòk l al nan prizon. Fòk lajistis kondane l kòmsadwa, fòk lajistis pini l. Men, yo dwe fèt dan lè nòm. Ann gade lòt peyi yo kòman fonksyone. Kèlkeswa yo ke bon vòlè, yo pa ekspoze vizaj vòlè ba ou. Kèlkeswa gang la. E la pli grann erè fèt pa lajistis ayisyèn, lè w arete yon bandi, lè w arete yon bandi oubyen ou arete yon nèg ki frajil, Peyi a bezwen enfòmasyon. Li menm ki gen zam lan, li pa gen mwayen pou l achte zam lan. Men pou chèche otè entèlektyèl zak sa yo, rann bandi a konfòtab. Lè m di rann bandi a konfòtab, nan espas entèwogatwa, jounalis pa gen aksè pou antre la, paske il y a certaines informations Èske sa se pa yon mank, èske sa se pa yon mank d'information e atravè la DCPJ? Très bien. C'est une manque d'information. Il y a certaines informations qu'on aura besoin. Paske fòk nou sove peyi a paske eleman ki avèk zam nan men nan atansyon e pa li menm sèlman tire l li se yon jwenn 2 ki ranplase l men wè lè bandi sa lè w pran l rann li konfòtab rann li konfòtab epi espas ou pral fè faz entèwogatwa jounalis pa gen aksè pou antre la paske se se son dè enfòmasyon sansib. Alò, fòk ou jwenn enfòmasyon ke w bezwen. Bon, sa aprè, lè lajistis fin tande l, yo repwoche l ke l koupab, li pral peye pèn li. Men enfòmasyon ke jwenn yo, epi w ap kapab demantibile, ou konprann, rezo gang ki genyen yo, epi atake otè entèlektyèl yo. M pa dakò lè se ti malere yo, lè w pran ti Anèl Joseph, ou manipile l, ou sanm la, ou mete l la, e tandiske menm moun li ba ou yo, lajistis pa ap atake yo. Ap pran dezyèm Anèl. Sa vle di, sa vle di, Chanmèt, ou vle pale sistèm mafyozo sa yo, fòk yo deyò an Ayiti. Se sistèm nan pou chanje. Sistèm nan pou chanje. Paske se pa Anèl ki bandi a, wi. Se pa Anèl ki bandi a. Jodi a w pran Anèl, demen se ap pran dezyèm Anèl. Jodi a w tire Ti Je, demen ap pran dezyèm Ti Je. Paske otè entèlektyèl yo toujou la. Toujou la. Men pwoblèm sa Chanmèt, kiyès ki ka, kiyès ki ka rezoud pwoblèm sa yo an Ayiti? Mwen di w, c'est la responsabilité d'État. Leta dwa être responsab, se pou leta asime responsabilite l, e sa nou rele eta de dwa, se pou nèg yo fè respekte l. E fè respekte l, men fè respekte l, e nou pale menm sou chanjman konstitisyon an. Ann refè konstitisyon an, ann bay pouvwa jidisyè la, libre abit li, ann nou rann pouvwa jidisyè a endepandan. Men sa, pa egzanp, yon jij, menm lè se prezidan ki siyen lèt nominasyon jij la, li pa tchoul prezidan. L ap vin fè travay lalwa. Menm le commissaire qui est le chef du poursuite, on le nomme le commissaire du gouvernement. Depi fin li, depi ou fin nonmen l, l ap gen lalwa kòm bousòl li, lèse pye l. Pa gen kesyon, mwen menm, m komèt yon enfraksyon, pa gen kesyon paske m konnen m gen moun anndan pouvwa. Ou konprann? Moun ki nome l la, se moun pa m, epi yon senp apèl, yon senp apèl fèt, ou konprann? M pa ka pini. Ebyen, ou vle pale m, chè mèt, si tout tan lalwa pa respekte, p ap janm gen sekirite ann Ayiti. Ou pa ka pale de sekirite. P ap janm gen sekirite ann Ayiti. Ap toujou gen ensekirite. P ap janm gen sekirite ann Ayiti. Ki bon pou yo, p ap janm gen. E lajistis doit être pour tous et toutes sans distinction. Jistis la, li dwe ekilibre. Pa gen kesyon lè polisye a arete ti nèg nwè a, ansanm la, li pran l avèk kalòt, li manipile l, e lè se nèg anlè a, la, w ap fè de peyi. Lè se nèg anlè, lè po wouj yo, se sipliye w ap sipliye l, èske w ka menote l? Konprann? Pafwa w konpri sa, menm polisye pafwa, lè l arete nèg anlè a, li pè wi. Paske l konnen, menm nèg ki sou tèt li a, menm chèf li a, ka voye l byen lwen. Si l ap travay Pòtoprens, yo ka pran l, yo voye l Lagonav. Yo voye l Jeremi. E enspeksyon jeneral fè sa souvan. Enspeksyon jeneral fè sa souvan. Sa vle di se yon pwoblèm deta. Se yon pwoblèm de sistèm. Yon pwoblèm de sistèm. Alò, chè mèt, ou t ap pale de ensekirite ann Ayiti. Alò, nou ta renmen w konkli avèk ensekirite Ayiti paske ou gen anpil bagay nan djakout ou pou popilasyon an. E fè popilasyon an konnen an brèf ensekirite, kisa ki pou jere ensekirite ann Ayiti, pou nou ka pran yon poz, e yon poz mizikal, pou nou tande kesyon e popilasyon yo. E m di sa ankò, si ke nou an liy mezanmi, nou branche radyo Mouni a, nou pataje live la, nou pa poze de kesyon, nou sanse pa gen anyen ki enpòtan. Se kesyon ki valab, se apèl ki valab mezanmi. Poze kesyon, nou la pou nou reponn ou. Chè mèt, ann konkli pou moun yo, pou nou ka pran yon poz mizikal. Bon, si vrèman nèg sa yo vle konbat ensekirite, yonn nan bagay, yonn nan bagay ki trè sansib, fòk nèg yo kreye dè zekòl pwofesyonèl. Paske yon nèg ki gen zam nan men l, w ap dezame l. Men lè pa gen kenn metye nan men l, li pa gen kenn fòmasyon, li pa gen kenn metye, se de zam la l konn viv. Men, kisa w voye l al fè? Geto yo kounye a, se transfòme geto yo, wè, an sant pwofesyonèl. Lè sa a, ou mete obligasyon pou y al aprann yon metye. Lè yo fin aprann metye a kounye a, y ap ka travay pou konbat le banditisme. Konprann? Pou konbat chomaj. Lè sa a, yon fwa ke yo gon pwofesyon, y ap ka defann tèt yo. Men ann gade, èske nèg yo ap janm fè l? Paske sistèm geto a bon pou nèg yo. Yo kite nèg sa yo la, lè yo bezwen pouvwa, se nèg geto yo pou vin ame, pou yo vin pran avèk nou goud, mete geto an divizyon, yo mete yonn anfas lòt. Li bon pou yo. Men èske w wè nèg sa yo, ann pran egzanp. Konbyen lejislati ki pase, ki vin avèk yon pwopozisyon de lwa sou kesyon de sant pwofesyonèl, sou kesyon de edikasyon, pou yo ta rann edikasyon teknik. Jamè! Si w konn li, dayè se pitit yo p ap ka vin prezidan peyi a. Pitit yo p ap ka vin kòmande w. Ou p ap ka vin fè tchoul pitit pitit yo, yo p ap janm kite w konn li. Valè gwo nèg ki pase kòm prezidan komisyon edikasyon, ki pwopozisyon de lwa nèg yo fè? Okenn pwopozisyon de lwa. Sa vle di nou menm yo toujou kite nou la, lè yo bezwen nou pou yo itilize nou. Malgre tout efò n ap fè avèk edikasyon bouki a, nou sakrifye tèt nou avèk edikasyon de grenn goch ke yo ba nou an. Lise san pwofesè, san bibliyotèk. Pafwa se kat bibliyotèk nou al fè lòt kote pou n gade si nou ka gen yon ti kras konesans. On tablo ap fè nenpòt 50 matyè. Ap fè nenpòt 50 matyè. Ann ale. E M pral ba w ki pi tris, gen lise ki pa gen laboratwa. Kòm ou ka konprann, yon pwofesè chimi k ap dispanse yon kou chimi pa gen laboratwa. Sa vle di timoun yo konplètman ap medyòk. Ou ba nou yon edikasyon de grenn goch, se sa yo fè nou. Men si nèg yo vin, Pratik san teyori. Ta gen yon pwopozisyon de lwa sou edikasyon pou rann edikasyon an teknik e pwofesyonèl, lè sa a, ap gen mwens delenkans jivenil, ap gen mwens sanzave. Moun nan lè ta fin lekòl, lè fè dezyèm ane, gon bagay l ap ka aprann, l ap tou sòti avèk yon pwofesyon. Li mèt ta fè reto, sa an Frans nou rele bak pwofesyonèl la. Konprann? Li ka yon teknisyen. Konprann? Li gen dwa yon teknisyen agrikòl, yon teknisyen an agwonomi. Se enpòtan. Men yo pa pran l konsa. Si yo vin ak yon tèl pwopozisyon de lwa, sa vle di y ap kraze sistèm geto a. Y ap kraze sistèm geto a. Lè sa a, yo p ap fasilite w anyen. Lè konsa, pitit pa yo ap etidye aletranje. Lè pitit yo tounen, fòk se pitit yo ki gen kontwòl tout bagay. Toujou ap jere sistèm nan. Ou menm ou mèt etidye la, manti. Papye w pa valab kenn kote. Ou konprann? Papye w pa valab kenn kote. Se pou Leta, Leta santral, asime responsabilite l. Pran konsyans pou yo kraze sistèm geto a. Si yo vle mete sekirite tout bon vre, se konstwi dè zekòl pwofesyonèl, dè sant pou pèmèt aske jenès la sòti kote l ye a, fonksyone. Ou gen dwa pa gen dè ekspè, men w ap genyen yon peyi kote ki gen dè pwofesyonalism. Men pa batay pou sa. Le seul et unique moyen de sauver la jeunesse, c'est de créer ou de construire des écoles professionnelles, ou c'est de rendre l'éducation technique et professionnelle. Alò mezanmi, m panse nou tande e m panse tou nou jwenn tou. Mezanmi, Ayiti, nou konnen pwoblèm Ayiti se yon pwoblèm politik jeneral k ap travèse Ayiti. Alò mezanmi, se nou tout ki pou nou met men nou nan pat la pou nou fè farin nan. Sa vle di, e mezanmi, pa rale kò nou dèyè, pa di nou pa ayisyen, pa di nou pa foure men nou nan politik, paske se nou menm. Tout sa n ap fè gen politik ladan. M gen lenpresyon yon manje n ap fè, li gen politik ladan. Sa vle di, mezanmi, ann jere tan an pou n wè si n a sove Ayiti. N ap tounen, n ap pran yon poz mizikal. Bagay ki kenbe m nan gòj mwen wi. Si m pa pale, m ap toufe wi. Mare yo, lage mimi, mare mimi, lage yo, san enpòtans. Anpil moun ap mache di ke yo se nèg serye. Men pa fasil jwenn yon moun pou fè konfyans. Magouy, twonpri, vis, konsyans, sa mache anpil pa bò isi. Pwoblèm Ayiti, kè m fè m mal anpil pou pitit li k ap konbat chak jou pou yon chanjman de vi. Ala fò fò bèl gason, richès fò pèdi tèt ou pi mal pase kochon. Lè nèg afame manj ou lè yo manjè. Ces paroles viennent du plus profond de mon cœur. Fè byen, w ap jwenn ak lavi. Fè mal, w ap jwenn ak lanmò. Ou di mo ak lò, fò m di w ke m se yon grav, yon vrè grav. M se desandan k ap pa lanmò. Pa gen dwa pè lanmò. Ki yo pi gen yon kreyon ki san gòm. Lè m ekri, m ekri pou tout òm. Respè pou mesye le prezidan. Respè pou nou tout nan palman an. Chapo ba pou gouvènman an. N oblije reziye n, se nou k te vote. Pa bliye sonje, se ane k ap pase, fò w ale. Pa mete an tèt ke n ap negosye. Apre lapli se bon tan, apre livè se leprentan, apre soufrans se delivrans. M ap tann yon dènye jou, ak lapawòl m pral desann freo. Mare senti n, mare konsonn sere. Lit la fenk kòmanse. Fanm vanyan, gason vanyan, an avan. Tonnè kraze m ansanm. Tande Ayiti deja vann. Hey misye, m bezwen konnen si se sèl ou ki eritye. Ou menm sèl ki se pitit Jan Jak Desalin. Men mouche w twò min. Kote sa w ye la? Ou gaspiye w bwote. Ou deranje w gate. An o. Fò m pale, m ap toujou pale. Yo smoke pale pou yo. Ou konnen n abitye fè pèp la rive bliye kote yo ye. Pwòp lang nou kreye n te ka libere anba mechanste lòt nasyon te gen foli esplwate. Jiskaprezan poko janm arive respekte. Toujou ap pale menm lang yo egzije n depi letan pase. Lwa ap tonbe, chak jou konstitisyon ap vote. Pifò pèp la nan lari ap chache. Filozòf ap mande an angle, blan debake, kreyòl pa pale. Menm lè w t al lekòl ou pa ka manje. Nou ret sou avi, meton eli, se kòmsi n te toujou nan dòmi. Foufoun diplome nan kouti, li kòmanse nan fè pakoti. Domaj pèp la pa met kak peyi, se tonbe ak kalkani. Li lage kò l nan lari don vye faktori, men ki avni pou de timoun nou yo k ap grandi e gwo zafè. Voye pitit li al etidye an Angletè pou yo ka vin yon enjenyè. Sinon, gran manjè pèp la li menm li nan erè. Yo tout fin milyonè. M konn sa m ap di a pa bon pou mal anba tè. But I don't care. Si m pa plenyen, yo mèt di m pa yon Ayisyen. Sof Papa Bondye ki ka anpeche m pale. Ekonomi peyi Dayiti bese. Lajan se yon sèl kote l ale kache. Se gran manjè k ap fè aktyalite. Tcho! Nou gen yon randevou pou n ale Salèm. Peyi nou Ayiti tonbe gen gwo pwoblèm. Se nèg tèt trese k ap met bon djin sou vès. Yo konsidere plis ki de move mès. Men yo pa janm wè nèg k ap vòlè ak vès. Nou vann nan dyab, menm avoka pa valab. Jij pa valab. Pou nou mare kwa kou yon bann ti Jezi nan po krab. Lajan achte. pataje live lan, silvouplè, pataje, paske emisyon sa a ekstrèmeman enpòtan pou nou tout. Gen bagay fòk nou konnen. Fòk nou pa enterese sèlman avèk bagay negatif. Men sa ki enpòtan pou nou premye nou, fòk nou enterese avèk nou paske nou se yon pèp. Nou bouke pèdi tan nan fè santiman. Evite ap di avèk premye janvye pou nou sispann pran nan bouyon rechofe. Èske nou konn kisa sa vle di lè nou pran nan kout lyon ki degize nan brebi? Sa vle di, kay la gen dwa plen blan, byen blan, ranpli avèk blan, abiye tou de blan. E poutan sa pa vle di l blan pou sa bon. Ki pawòl sa, ki koze sa, ki lòbèy sa mezanmi? Detwonpe n reveye nou, ouvri je n dayè nou pa nan dòmi. Ni nou pa timoun piti ki fèk ap vini. Gras a Dye de je n kale nou wè n tande. Fason yo maltrete nou, jan yo imilye nou. Yo kale nou, tiye nou lè yo vle. Men di m sa ou vle, kouman ou vle pou mwen m avè w negosye. Menm manje nou pa ka manje, lavi chè ap ogmante. Sepandan fòs de lòd yo kontinye ap miltipliye tout kote. Toujou gen ensekirite. Donk w ap mande ki lòbèy sa, kot bagay sa prale. Jenès twò chome nèt ale tèt kale. Ou diplome ou fini lekòl, w ap pran metye nan fakilte. Chak maten leve w ap kalkile, w oblije rete de bwa kwaze. Ye, w ap reflechi sou lavi w, w ap mande Doska kijan demen si Dye vwa pye sou tè peyi a pa pou vann. E poutan peyi a deja vann ak blan. Dosye k ap bebou an si lavi m fini nan Pòtoprens. Afè gade nou si nou kouri al negosye ak de moun sa yo m wè la. Dilè lide sa yo, machann peyi sa yo, ki lage n nan sitiyasyon difisil de jou an jou k ap vin pi frajil. A chak fwa yo ouvri bouch yo pale de nou, yo sanble ak ti zwazo ki renye a 2000 pousan. Sa k ap fèt la, tanpri, fè m konn nan ki paj nou ye nan istwa sa. Di m sa m ap viv a je m nan si m nan reyalite. Ok, ankò nou tounen, nou tounen, nou tounen, nou retounen, chè mèt, e jodi a nou wè e popilasyon an pa entèveni, m pa konnen sa k fè sa. Èske se deba a ki twò frèt? Èske se deba a twò frèt oubyen èske se moun yo ki poko branche live la? E m wè deba a yon ti jan frèt. N ap mande pou yo pataje, n ap mande pou yo pataje tou paske genyen sa ki sansib, ou pa ka fè bri avè l. C'est exact, c'est exact, mezanmi. Gen bagay ki trè sansib, ou pa ka fè bri avè l. Nou konnen nou branche Radyo Mounia, nou konnen randevou pa rate, se a 4 è pou 6 è n ap tèmine. E chè mèt, m pa konnen, e paske fò w rive sou pèp la, fòk ou pale avèk pèp la pou pèp la satisfè. Paske m santi pèp la pa satisfè depi yo pa poze kesyon, yo pa satisfè. Non, se sa fè nou t ap tann kesyon. Men, ou konnen pou ti pèp nou an, anpil nan yo gen pwoblèm ak verite. Nou t ap pale sou kesyon lapolis toujou. Paske anpil, anpil nan popilasyon an wè lapolis trè mal. Men, se vre m konnen gen ajan polisye ki aji mal, ki pa respekte fòmasyon ke yo pran anndan. Men tou, fòk pèp la, oubyen popilasyon an, aprann sa tou. Kenn polisye pa ènmi yo. Polisye a fòk li fè travay li. Yn fwa ke l gon manda ke gon manda nan men l pou l egzekite, fòk li egzekite. Èske pa polisye a ki vin fè nou ènmi yo? Ki fè popilasyon ènmi l? Paske polisye a li menm, paske le maksimòm fòk ou saj. M dakò. Fòk ou saj avèk popilasyon an. Fòk ou konpòteman ki bòn avèk popilasyon an. Konpòteman polisye yo, kèk ajan polisye rann pèp la ènmi yo paske lè ou gen devwa pou pwoteje sèvi ou dwe rann pèp la zanmi w paske nan kad travay ou pa gen zanmi ou kap konprann nan kad travay ou pa gen zanmi yon fwa ke moun ki fè dezòd la fòk w apel fòk ou kwapel men pafwa polisye yo konn fè enjistis tou gen bagay mwen m konn swiv gen bagay m konn swiv pafwa polisye a li tou konprann se otorite li ye gen bagay li fè avèk pwòp otorite l lè sa y ap pran sanksyon kont ou se pou sa enspeksyon jeneral la men m ta konseye yon moun ki konn dwa l ak devwa l lè polisye a fè l yon bagay ki pa bon olye pou l al siveye polisye a pou l fizye l. Olye pou l siveye polisye a pou l fizye polisye a, pito l chèche, pito l chèche konnen dwa l ak devwa l pou l kontre polisye a, pou l al pote plent pou polisye a. Lè sa, gen de mezi k ap pran kont polisye a. Se vre polisye yo konpòte yo mal, se vre. M p ap di tout polisye yo. M p ap di tout polisye yo. Gen ajan polisye ki konpòte trè mal. Men olye w al rann tèt ou ènmi polisye a, swa w al siveye l, w al nan altèkasyon avèk polisye a pou fizye l, pou fè yon seri de bagay, lè sa se ou k ap viktim. Alò, chè mèt, gen yon Ayisyen ki poze yon kesyon, li di, Franswa, li di, kisa nou panse pou nou jere peyi a, zanmi? Nou pa responsab? Jenès. Pou n jere jenès la? La, se sa. Fòk gen yon pwojè de sosyete. Se sa m sot di a wi, zanmi an. Se leta santral k ap asime responsabilite l anvè nasyon an. Nèg y ap mete sentiwon nan kanson yo pou yo vin ak de pwojè de sosyete pou sove lajenès. Pou sove lajenès, premye bagay ki enpòtan pou jenès la, pou asire demen jenès la, li pa lòt ke edikasyon. Ryen san edikasyon. Pa gen anyen ki ka fèt san edikasyon. Yon pèp ki pa edike, sa w ka fè avè l? Men, chè mèt, pou jere yon lajenès, sèlman e pa sèlman edikasyon, fòk gen yon vi de nouriti. Non, la ou vle foure pye w nan sekirite sosyal. Nan sekirite sosyal, paske ou pa ka jere yon popilasyon, lajenès. Dlo potab, nouriti, sante, sa, jenès la gen dwa. Se sa m di. Leta santral ou le pouvwa egzekitif dwe gen yon pwojè de sosyete. Ou konprann? Lè m pale pwojè de sosyete, se tout sa ki nesesè, se tout bezwen yon sosyete, tout bezwen yon pèp, tout bezwen yon nasyon. Men fòk yo vin ak yon pwojè de sosyete. Fòk yo chanje filozofi gouvènans lan. Fòk yo prevwayan ki nesesite pèp lan. Men, lajenès an swa, premye bagay ki plis enpòtan pou jenès la, se edikasyon. Rann jenès la edike, rann jenès la pwofesyonèl. Alò, mezanmi, e François, m pa konnen si w satisfè avèk kesyon an, avèk repons lan. Nou menm nou vrèman satisfè avèk kesyon an, e mou menm tou m pa konnen si w satisfè avèk repons chè mèt la di w. M pa konnen si w ap retounen poze nou yon lòt ankò, nou la, nou prè pou nou reponn ou nan mezi pou nou reponn ou. Gon lòt kamarad ki di, kisa pou nou, kisa nou panse, èske gen fason pou nou chanje afè 1000 goud la? Nou kapab. Wi gen fason. E filozofikman palan, rien n'est absolu. Pa gen anyen w wè ki fèt, li fèt nèt. Sa se manti. M te di semèn dènyè, nan emisyon pase. Anndan byen an, ou jwenn mal la. Anndan mal la, ou jwenn byen an. Men ki, kòman nou kapab chanje sa? Ki responsabilite, ki patisipasyon elit entèlektyèl la? Òganizasyon de baz yo, ki travay ke yo fè? Èske yo asime responsabilite yo pou yo entegre yo nan batay la? Entegre yo nan batay la, kisa pou yo fè? Èske y ap fè batay sivik lan? Paske gen anpil, gen anpil moun ki nan seksyon kominal yo, gen anpil moun ki pa konn anyen de vòt, ki pa konn anyen de dwa ak devwa. Ou konprann? Nenpòt ti pawòl yo ba li, ba l bon bagay. Gen moun yo fè vote, li pa konn moun li vote a non. Li pa konnen l non. Ni an pent, ni an penti, li pa konnen l. Èske se yon lòt moun ki fè l vote l? Se yon lòt moun ki fè l vote l. Men, si te gen yon travay sivik ki te fèt, yon moun pa t ap oze le dwa pou fè yon bagay konsa. Paske menm konstitisyon sa tou, li bay chak moun dwa yo. Ou gen dwa pou sipòte Jovenel, mwen menm gen dwa pou sipòte Moïse Jean Charles. Men sa, e petèt sa Bondye fè w avèk lib abit ou. Lib abit, menm konstitisyon ban m dwa sa tou. Dwa dopinyon. M genyen. Dwa chwazi. M genyen. Ou genyen. Nou tout genyen. Men, èske sa rive? Èske sa rive? Sou moun ki pa gen zye, moun ki pa gen zye, moun ki pa gen chans al lekòl. Ou konprann? Ki pa t gen chans li nan ti malis yo. Kisa elit entèlektyèl la fè tou? Kòman yo entegre yo? Yo rete, yo kwaze bra yo, epi yo lage peyi a bay Sendenden. Nèg la pa bezwen konnen non, li fè nenpòt zak, li komèt nenpòt enfraksyon, li gen kòb, epi li parèt la, li vin nan eleksyon, li konnen li ka achte moun avèk 1000 goud, ou konprann, li ka ba yon moun yon plat manje, epi li gen pouvwa pou l ka toujou grennen tenten. Bon, lè m mande tout konstitisyon sa tou ki anòmal la, yon nèg ou konnen, isit la Chili, pou majistra, lè ou te komèt yon deli, ou pa ka majistra isit non. Paske w gen yon dosye nan leta. Fòk lajistis sispann lave dosye nèg. Fòk lajistis sispann fonksyone an moun pa. Yn fwa ke kazye jidisyè w pa pwòp, gen pòs ou pa ka okipe. Menm la Etazini w ale, si w gentan gen rezidans, gen bagay ou enplike ladan, ou komèt deli oubyen enfraksyon, ou pa ka sitizen non. Sa vle di yo limite nèg yo. Ou pa ka sitizen. Paske w leve ou pa ka genyen. E sa ka rive enfraksyon komèt la, y ap tout depòte w. Ò lakay nou se pa sa. Nèg la komèt nenpòt enfraksyon. Li tire moun, demen si ou tande nèg sa ki depite. Demen si ou tande se nèg sa ki senatè. Nèg la gwo zam nan lari, ap trake moun, anpeche popilasyon fonksyone, viv. Nan figi tout moun, dcpj la, lajistis la, demen se kiyès ki bay menm nèg sa kazye jidisyè, ki di kazye pwòp, li ka kandida, se menm yo menm ankò. Sa vle di pwoblèm nan, grosso modo, se yon pwoblèm deta. Se pwoblèm deta, se pwoblèm sistèm nan. E alò, e kamarad, m pa konnen si toutfwa ke ou satisfè, e se yon bèl kesyon. E ide pa m pou ou, 1000 goud la, se pa grand enpòtans. Se pa enpòtans ditou, chè mèt. Li pa enpòtan paske se yon dwa yo vann. Paske se kòmsi m te ka di w, chè mèt, ou gon machandiz, ou ofri l, ou di m tan, m ba w tan. Apre sa, demen si Dye vle, m achte afè m, mwen granmoun, mwen fè sa m vle. Ebyen, alò, 1000 goud la, se pa li ki enpòtan. Sa vle di, se pou jenès la li menm, bay tèt li yon lòt sistèm. Yon lòt sistèm, e non plis tou lè moun nan vin devan w, li vin ofri w 1000 goud la, alò ou menm ou ka met de pwojè devan l. M pa konnen si w satisfè a sa m di w la. Bon, mèt, ban m di w yon bagay tou. Pandan pou n di jenès la oubyen pèp la sispann pran 1000 goud la, n ap toujou fokis sou Leta a, Leta santral la, ki se monopòl la. E fòk yo bay lajistis tout pouvwa. Poukisa bay lajistis tout pouvwa? Paske gen twòp koripsyon. Nèg la konnen li eli pou katran. Chak ane, nan bidjè rektifikatif lan, gen yon lajan ki alwe pou komin kote l sòti a, pou pwojè. Pa egzanp, si gen 9 milyon de goud ki alwe pou komin kote w sòti a, ou konprann? Ane a pase blanch komin nan, pa gen kenn pwojè. Nèg yo fè ti pwojè bidon, ti asenisman, epi nèg yo pran kòb yo, y ap konstwi kay pou yo lwe. Al konstwi kay Sendomeng, konstwi otèl lòt kote ki pa nan peyi a. Men si yo konnen aprè te gon jistis ki fyab, aprè katran sa, komin nan pase blanch, lajan sa ki te alwe pou ou chak ane a, fò w vin bay eksplikasyon kote l pase, kisa w fè avè l. Lè sa m panse pèp la t ap sispann vote pou 1000 goud, paske lòt nèg k ap vini an, ou konprann? Lòt pèp, lòt moun k ap vin ranplase l la t ap pran men l, li t ap konnen gen sanksyon, lajistis pral pran kont li. Li konnen yo pral, an matyè penal, ou konprann, li pral peye sa l fè a. Lè w pran 4 fwa 9, 36, èske pa vre? Ebyen, 36 milyon goud sa a, fò l ta vin bay Leta eksplikasyon sa l fè avè l, kote kòb sa pase. Ò, si l ta gen byen li fè avèk lajan sa a, se pou Leta sezi l, pou byen sa revyen pou komin nan. Men, tout tan bagay sa, lajistis pa gen aksè sa yo. Se nòmal nèg la fin fè katran, l gagote. Li gagote, li pa regle anyen. Lè se konsa k pase, moun ki te vote l yo vin dekouraje. Yo di konsa, monchè, yo p ap vote pou l ankò. Chak moun yo vote, yo pa regle anyen serye. E yo vote pou kòb yo. Ou konprann? E ki pa ta sipoze sa, paske se yon dwa w genyen. Dwa sa, ou pa sipoze vann li. Se yon dwa ki pa vandab. Se yon dwa ou dwe sede ak moun. Paske poukisa? Semèn dènyè, m te pran yon grenn egzanp nan Bib lan. Nou te pran 2 Korentyen 5, vèsè 17. Yon fwa ke ou aksepte sèvi Kris, bon redevans. Paske se sa aksyon m te konn fè yo, yo devni nouvèl. M jwenn yon padon. Vu aske m aksepte Senyè a, m aplike lè nòm, lè prensip. Si m mouri, Senyè ap sove m. N a gen redevans. Se menm jan ak grenn vòt ou a. Lè w vote, ou vote pou kisa? Fòk ou jwenn dlo potab, nouriti, lopital, edikasyon. Se pou sa ou vote. Men lè w vote ou pa jwenn bagay sa yo. Men kiyès k ap ede w konbat konbat moun ou te vote a? Moun ou te bay manda a al reprezante w la. O moun ou te bay manda a ou te rekòmande fè w jwenn bagay sa yo. Mwen byen kontan zanmi bon travay paske nap fè bon travay mwen kontan sa pou peyi a chaje se nou tout pou mete nou ansanm trè byen François. C'est la conscience générale. La conscience générale va nous donner l'unité. On ne peut pas oser parler de la conscience sans, on ne peut pas oser parler de l'unité sans la conscience. Sa vle di, si nou tout, si nou tout pa met tèt nou ansanm, nou p ap ka itil anyen. Chak nèg panse se yo pou prezidan, se yo pou prezidan, se pa yo pou pase, pou yo fè tèl bagay. Non! M pa gen pwoblèm non. Mèt Michel prezidan, m te kandida a la prezidans, m te gen yon pwojè. Men m ap chita avèk mwen tèl pwojè m gen. Men pwojè sosyete m gen. Ann chita pou n debat li. An nou chita. Ann gade sa n ka fè. Si w vrèman ou pou byennèt de la nasyon, m panse pa dwe gen egoyis. Egoyis la se tèt li l wè sèlman. Fò nou mete egoyis la de kote. Se wè w te kandida a la prezidans, ou pa eli, men nèg ki eli a, aksepte w chita avèk li. An nou fè yon inite nasyonal pou n sove peyi a. Si nou vle sove peyi a vrèman, pa gen kesyon se mwen, mwen chèdè pou prezidan, oubyen pou komin kote m sòti a, pou l chanje, e mwen pou majistra. Lè yon nèg ki eli a m ka chita avèk li tou. M ka ba li yon ide. Ann fè yon analiz epi sa ka mache, epi nou aji pou peyi a. Men chak nèg ap defann ti klan pa yo. E gen nèg yo se filozofi pati politik yo y ap defann. Yo pa vin defann peyi vrèman. Menm nan fòmasyon gouvènman an wi. Pafwa gen nèg ki konn minis, jiskaske si l sòti nan OPL, li pa danse kole avèk filozofi gouvènman gen an non. Se filozofi politik OPL la, pati OPL la, li vle entegre nan sa l ap fè a. Sa vle di Chèmèt. La kote li a, li vle vin bay yon koudeta elektoral. Sa vle di Chèmèt ou vle pale, pa gen kesyon de Ayisyen Ayiti, se Ayisyen atravè lemond. Atravè lemond. Atravè lemond ki pou met tèt yo ansanm pou demen si Dye vle pou Ayiti ka sove, pou nou ka sove peyi sa. Nou sove peyi. Paske peyi a Chèmèt, èske w panse jan nèg yo ap dewoule la, Sa yon kesyon Chèmèt. E pou 2022, èske w pa panse nèg yo pral fè yon derapaj? Jan m di yon derapaj. Peyi a deja sou derapaj wi. Yon dezas total kapital pou 2022. Aktyèlman la m wè nèg yo yon ti jan poze Chèmèt nan peyi a. Yo trè poze, peyi a trè trè rilaks, bagay ap mache. M wè y ap fè wout Jeremi, m wè y ap fè èpòt Jeremi. Alò, èske w panse pou 2022, èske nèg yo pa pral fè yon derapaj, yo p ap sere tout kòb yo pou y al achte eleksyon, pou y al fè tout bagay? Men kisa w pral sijere pèp sa menm pou yo pa pran nan tololop sa pou 2022? M pral ba w yon grenn bagay k ap kraze peyi a. Medya nou koupab tou wi. Medya yo responsab mizè pèp la tou wi. Paske menm medya yo fè dezòd. Konstitisyon an, li pa ekri kenn kote pou bay laprès aksè sa a, pou laprès deklare, ou wè, sa se radyo opozisyon, sa se radyo pouvwa. Li pa ekri kenn kote nan konstitisyon nou an. Sa se dezòd total kapital. M pral ba w yon grenn bagay k ap fèt nan peyi a. Ou wè, N ap pale pou dyaspora yo. Ou wè sa nèg yo fè? Yo toujou kenbe peyi a an ensekirite o pwofi yo. Poukisa? Yo moutre w to kidnaping lan, kèlkeswa nèg ki nan tèt lapolis la, kèlkeswa plan li genyen, nèg yo devye plan an. Pou pa gen yon stabilite politik, pou pa gen yon klima de pè. Yon fwa ke pa gen klima de pè a, ou menm k ap viv lòt bò dlo, ki gen mwayen nan men w, w ap toujou pè pou vin envesti. Paske yo p ap dakò nou menm ki deyò a. Pou nou ta fè yon ti yon kominote, pou nou ta gen yon makèt tou. Pou nou ta gen yon magazen fè, siman. Yo toujou ap seme latèrè, jiskaske pou yo toujou mete nou nan kanpe lwen. Gen anpil moun k ap viv Etazini, Lafrans, Kanada, ki anvi tounen lakay yo. Ki pa ka viv kote yo ankò. Yo anvi tounen. Men, piske tout tan se pwoblèm ensekirite, ebyen, pou yo pa vin pèdi vi yo, yo oblije kanpe lwen. Se menm sistèm lan ankò wi. Se menm nèg ki bay tèt yo non sektè prive a wi. Se byen. Se menm nèg ki bay tèt yo non sektè prive a wi. K ap fè nou sa wi. Ò, jounen jodi a, mwen avèk ou, nou isit. Yon fwa ke nou deside nou la, nou pa ka viv Chili ankò. N ap tounen lakay nou. Lakay se lakay n ap tounen. Nou met tèt nou ansanm, swa n al konstwi yon makèt, oubyen n al konstwi yon magazen, fè, siman. Ou konn sa k pral pase? Kèlkeswa, kèlkeswa. Ebyen, w al fè l nan zòn de nondwa yo. Ou konn sa nèg yo pral fè? Menm nèg sektè prive sa yo kounye a pral mete nèg sa yo anfas ou. Yo pral fè yo batay kont tèt yo. Sa se plan sektè prive a. Paske yo montre w se yo menm ki gen monopòl la, se yo ki gen ekonomi an nan men yo, yo gen kontwòl ekonomi an, se yo ki ka enpòte. Ou menm ou pa gen dwa sa. E y ap enpòte, yo vann li o pri, pri A lekstrèm, on pri a lekstrèm. Ou konprann? Se pri yo vle yo vann li. Ò tandiske, menm taks nèg sa yo pa dakò peye Leta. Paske Leta pa pran desizyon. Leta santral pa pran desizyon avèk yo. Menm taks, quel pays dans le monde où jan pa fonksyone konsa? Sa vle di, an gwo, se yon pwoblèm deta. Se yon pwoblèm deta. Leta pa asime responsabilite l. Grenn atik 136 la, pa gen nèg ki prezidan ki respekte l. Poukisa? Chak nèg ki rive la, se tchoul boujwa. Menm nan kanpay, se boujwa ki finanse kanpay ou. Alò, e lè w vin prezidan, gen desizyon ou pa ka pran kont yo. Pa gen bagay konsa. Ou wè prezidan Jovenel, li te vle fè yon bon travay. Li te vle fè yon bon travay. Li te vle aplike atik 136 la, ki di li se garan tout enstitisyon yo. Li la pou bòn mach tout enstitisyon yo. Men, lèrè la pli grav ke l fè, li atake yon pati, l ap jere yon pati. Sa vle di, li gon fòs kote. Gen fòs kote. Gen fòs kote. La ou montre se yon pwoblèm politik. Politik k ap fèt. Sa se yon pwoblèm politik k ap fèt, men li pa yon pwoblèm deta. Li yon pwoblèm de peyi. Si w ap manyen, ou dwe manyen menm pwòp lakay ou. Men pwòp lakay ou. Pa egzanp, lè l pran komès sou fwontyè a, malere yo konn al achte ti pye poul, bagay konsa pou yo revann. Yo bloke malere yo. Yo mete dwanye bloke malere yo, menm sezi machandiz malere yo, tandiske lè w pran Abdala, lè w pran Joel Dipiò, yo gen aksè pou yo fè komès kontrebann nan. La ou moutre w pa p regle anyen serye. Ou moutre w pa p travay pou le peyi, se atake tout moun. Atake tout moun. Si w atake, ou atake Lèvò, ou atake Reginald Boulos, ou al atake Lèbrant, atake Mez, paske moun sa yo, yo pa peye taks, yo pa vle peye taks. Se fè tout moun peye taks pou Leta gen yon antre. Leta pa gen kòb, leta pa gen yon moun k ap founi lajan non. Men, leta pa gen kòb an Ayiti. Se sa k fè, nan tout peyi serye k ap fonksyone, yo met aksan sou dwa fiskal. Taks sa enpòtan. Se fiskalite ki pèmèt leta rantre pou l peye anplwaye. W ap wè jiska mentnan, leta ayisyen pa ka anplwaye moun. Paske yo pa gen resous. Yo pa gen resous. Men, resous yo la. Lè w ba nèg la aksè pou fè komès kontrebann. Paske se antre pou antre nan peyi a pou gen lajan fèt. Dwàn se yon lòt enstitisyon ki la pou bay leta lajan. Ò tout nèg sa yo, yo lib, yo pa peye taks. Kote w pral jwenn lajan kounye a? E menm lè w ta gen yon pwojè ou sou manti, w ap toujou nan mande. Kèlkeswa pwojè ou ta genyen, kèlkeswa pwojè de sosyete, ou pa gen mwayen w al gade trezò piblik. Èske sa w pale de yo, èske gen resous pou yo? Pa gen vrèman, men poutan gen resous. Leta, leta, leta oubyen prezidan an, li pa tache sentiwon avèk grenn atik sa a, li pa tache sentiwon pou l fè sa l dwe fè a. Mare tout moun san patipri, san distenksyon. La loi est une pour tous. E le jou Ayiti konsa chanmèt, m panse Ayiti ap sou yon bòn vwa. Fò n dechouke nèg sa yo tou wi. M pa preche vyolans non. Non, nou pa la pou vyolans. Nou pa la pou vyolans non. Men, si n ap pale de revolisyon, se revolisyon k ap ki pral bay evolisyon. Depi w pale de revolisyon, vèb la se revòlte. Ou kont. Ou kont kont yon sistèm. Ann gade kiyès ki ènmi nou. Paske m pa vle pou nou pale, pou nou fè pèp la konprann n ap pale de revolisyon apre sa pou yo tèlman ap revòlte, yo nan boule kawoutchou, yo nan boule moun, yo nan, nou vle fè yon bagay ki nòmal. Revòlte. Lè m di pou pèp la revòlte a, se pa atake moun ki sanble avè w la. Sa pa fèt. Ti malere ki gen machin k ap kouri nan lari a, se pa li menm pou atake. Yes. Ti malere k ap fè madan sara yo, se pa yo menm pou atake. Se yo, nou soti nan sen yo. Menm polisye yo tou. Se pa polisye pou nou atake. Polisye yo, ou poko janm jwenn yon milat ki entegre nan lapolis la. Polisye yo soti menm kote avèk nou. Malgre pafwa yo bliye misyon yo. Se pa misyon yo bliye vre non. Paske konstitisyon bay tout moun dwa pou manifeste. Men yon fwa ke ou fè vyolans, lapolis ap kwape w. Sa fòk li pwoteje byen tout moun, fòk li pwoteje tout moun. Lè sa a, y ap kwape w. Fòk yo pa gen pwoblèm ak polisye yo. Ann gade moun. Ann pale. Ann chèche ènmi nou yo. Kiyès ki ènmi nou yo? Se moun nou bay manda reprezantatif yo. Ou konprann? Pou y al frape pye atè pou nou. Ki pa regle anyen pou nou. Lè yo rive, lè yo rive sa y fè? Y al bloke yo Petyonvil, Fèmat, Vivi Michèl, k al fè tchoul boujwazi. Se moun sa yo pou nou atake. Vu aske lajistis pa fyab, lajistis pa konfòtab pou kwape yo, pou penalize yo, nou menm, ann kòmanse mache pran yo. Ann kòmanse mache pran yo. Ann trase egzanp. Men se pa ti malere parèy nou pou n atake. Nou konnen sa n ap fè la gen moun k ap voye pye. Ou konprann? Men nou pa pè. Mwen m pa pè. Nou pa ka pè paske nou kondane. Nou kondane, nou se Ayisyen. Nou se Ayisyen, nou se Ayisyen. Kòman w ka konprann yon ti komin tankou Ti Rivyè, Petite Rivière de l'Artibonite, yon pèp vote w. Lè w gade kote moun yo, moun yo, lè lapli tonbe moun yo pa ka pase paske se kanal yo ki sèvi wout pou yo. Ò, peyi a efondre, komin sa efondre epi depite yo voye a rich, li rete rete Pòtoprens. Yeah, l al rete Vivi Michel, Boutillier, Fermat. Li vin fè tchoul boujwazi. Konprann, l al rete anlè. Li batay kont Leta, li batay kont nou menm. Batay kont Leta se batay kont nou menm. Kont pèp la ankò. Batay kont Leta se kont nou menm. Leta ka gen yon pwojè de lwa k ap bon pou peyi a, k ap rive sou tout teritwa. Lè w vote kont li, ou kanpe anfas li, ou batay avèk li. Ou batay kont pèp la ankò. Sa vle di. Gon grenn bagay pou pèp la konprann byen sou kesyon elektrisite. Men yo vin pran prezidan Jovenel kòm pli gwo mantè. Konprann? Kòm se prezidan ki bay plis manti, se prezidan ki plis betize pèp. Men yo pa manyen palman. Lè l te deplase, l al mande prè a 150 milyon de dola. Li gen volonte a. Men kiyès ki pa elabore pwojè a? Se le parlement. Yo kenbe l nan tiwa epi y ap fè lòbi. Yo pa vote l. M gen lenpresyon chè mèt, lè yo fè sa, se paske prezidan pa avantaj yo. Ann atake moun sa yo lè sa. E blackout la. Bon pou yo. Bon pou yo, poukisa? Paske lè yo vote, yo vote kont pwojè egzekitif la genyen an, pwojè de lwa egzekitif la genyen an, yo vote kont li. Se laboujwazi ankò k ba yo kòb, poukisa? W ap toujou achte Dèlko. Si gen kouran 24 sou 24, nou p ap achte Dèlko. Kòman w ka konprann sistèm Dèlko a bon? Pou ti malere chaje yon telefòn fò li gen 25 goud wi. Ò chak jou e telefòn nan pa dire yon jou. Chak jou fòk malere a gen 25 goud nan yon peyi. Nan yon peyi li pa gen yon antre. E alò chè mèt, tout peyi di mond vann dèlko. Ann ale! Tout peyi vann dèlko. Men sa pa pou otan ke. Leta, leta asime responsabilite l. Ò mwen menm, m di l, olye pou nou t ap batay pou izin atake sektè prive a, m t ap mete dè estrikti, menm si m nan plas Jovenel, m t ap mete dè estrikti pou m rann edh vin pwisan, m rann li konfòtab, m envesti ladan. Ke tout moun peye kouran. W ap jwenn kouran, e tout moun ap peye kouran. E alò, chèmèt, gon gran bagay. Sistèm elektrisite ann Ayiti, se yon bagay ki konplètman difisil a jere nan moman sa la. Paske, ann pran legzanp pou wè chèmèt, kisa ki, ki inisyativ pou yo pran avan? E nèg yo m gen lenpresyon nèg yo pa menm konn konbyen kay ki gen ann Ayiti, sa yo on konte. M pa di w grenn bagay Mèt Michelet. Tout nèg nan manti. Tout nèg nan manti. Kèlkeswa te nan pouvwa, kèlkeswa te nan opozisyon, kèlkeswa sektè prive, tout nèg nan manti. Poukisa nou gen pelig? Men yo pa janm fè nan pelig la non. Poukisa nan bidjè rektifikatif lan, poukisa leta pa di, ok, m retire 20 milyon de dola ameriken oubyen 30 milyon de dola ameriken pou n renove pelig. N ap jere pelig. Epi peyi ap gen kouran. Nòmalman ou pa t tande pèp la p ap travay, men lè gen kouran, ti malere a ka fè kawòl. Li ka fè krèm. Li ka vann dlo, li ka vann dlo, li ka vann dlo glase a. Men l ap gen mwayen 100 goud la kanmenm pou l peye kouran an. Si l boule kouran pou 100 goud, 200 goud l ap ka peye l. Paske lè l fè kawòl la, l ap vann grenn kawòl la pou 5 goud. Pou jounen an, li ka vann on 300 kawòl, on 60 kawòl. Paske peyi Dayiti se yon peyi chalè. L ap fè ti krèm 15 goud yo. Se yon peyi chalè. Moun ap bwè krèm, moun ap bwè krèm. Yon peyi twopikal. Poukisa nèg yo, nan bidjè rektifikatif lan, poukisa pa di ok, men 30 milyon dola sa, l ale dirèkteman pou peyi. Tout moun sou manti, tout moun sou blòf, sistèm, hein, blackout la bon pou yo. Blackout la bon pou yo. Ò, si gen kouran, gen aksyon k ap ka fèt. Lapolis ap gen kontwòl tout bagay. Kon w ka konprann, tande, woy! Men bandi ti ti apen ti moun la sou moto. Men lè l pran moto l, lè l pran moto l, li fè koridò. Lapolis pa ka fè dèyè l non. Nan fènwa lapolis pral kouri dèyè l. Li rale zam li, li fize moun nan. Vrèman tire moun nan. Men lè l gentan pran moto l, oubyen li pran moto l, li pran koridò pou li. Èske lapolis ka èske lapolis ka swiv nan koridò a? Tout peyi dans l'obscurité. Èske polisye a ka bay sekirite nan fènwa? Non. Sekirite pa konn bay nan fènwa. Sa se manti. Jamè. Paske otomatikman chanmèt gen fènwa, moun nan gen dwa anbiskad li, li fè yon biskad yon kote mèt la, depi gen fènwa ou pa ka wè l. Lè l rive sou ou pa konnen. Men si gen limyè otomatikman gen limyè. Depi w kanpe m kantan wè w. E kèlkeswa peyi a, ou mèt tande peyi a te nan povrete, kèlkeswa zòn nan, avan menm yo konstwi, Leta gentan asime responsabilite l, kesyon wout, elektrisite, pou yo gentan la. E sa ki primòdyal nan yon peyi. Pa gen kesyon, wè, sitou isit, pa gen sa w fè la, si lapolis ta rele w, yo pa jwenn ou. Sa w fè. Kèlkeswa wout ou ta pran, si yo pa vle, yo pa vle. Men depi yo vle, kenbe w y ap kenbe w. Ou mèt kouri. Machin k ap kouri dèyè w la, pa okipe w de li. Ap gentan gen nenpòt 5 a 10 machin ki vin ba ou, paske gen wout, gen kote pou yo pase. Alò, chè mèt, ban m tou fè moun yo konprann sa isi Chili. Mezanmi, PDI, lapolis isi a, s on bagay ki konplètman diferan a lapolis Ayiti. Si ke ou annafè avèk lapolis isi a, si w pa gen le kouraj pou w al pot tèt ou ale, pou w ka rezoud pwoblèm ou, menm lè w te tande w te di w, sèlman ou ka pran wout raje pou ou ka sove. Men otomatikman, ou ale nan PDI, ou al regle yon tramite, y ap arete w. Ou tou la. Paske gen yon koneksyon ki fèt. Gen yon koneksyon paske tout bagay yo, desantralizasyon an, ou wè l. Ou wè l. Pandan gen desantralizasyon an, gen yon koneksyon. Pa egzanp, kèlkeswa sa m fè nan komin Parine, lè m rive Santiago, m pa bezwen, yo pa bezwen rele Parine mande enfòmasyon ankò. Depi yo klike, depi yo klike, yo gentan jwenn li. Konprann? Gentan jwenn tout enfòmasyon ke yo bezwen de mwen. Konprann? Sa a gon travay ki fèt. Yo konekte tout sistèm yo, sistèm yo konekte. Ebyen mezanmi se konsa e n ap kontinye chè mèt, n ap kontinye avèk kesyon yo, n ap kontinye avèk apèl yo mezanmi nou wè yo pa rele nou nan radyo a, nou pa konnen sa k fè sa. E nou gen nimewo radyo a mezanmi, fòk nou rele nan radyo a e fòk nou poze dè kesyon, se enpòtan. Se enpòtan. Gon kamarad ki poze yon kesyon chè mèt. M pa konnen si ke w ap li l pou ka ba l yon repons e ki satisfè. Ki chèche kesyon pou mwen. Mezanmi ann pale, ann pale, se pwoblèm Ayiti nou bezwen pale. Se pwoblèm Ayiti pou nou tout pale de li. Se pwoblèm Ayiti. Bon, Kama, mwen kesyon sa se Kama Kama ki poze l. Nou sot di tout moun nan manti. Yeah. Tout moun nan manti. Nèg la ap pale de pwodiksyon nasyonal. Tandike l ap fè reklam pou diri tchako. L ap fè reklam pou diri mega. Kote yo sòti? Nan lòt peyi. Nan lòt peyi. Lè konsa, lè ki sa w ye? Ou nan manti. Ou nan manti. Yo peye w pou detwi pwòp tèt ou. Men alò chè mèt, èske leta. Se sa nou rele mèsenè a. Èske leta li menm se pa yon pwoblèm de agrikilti ki gen nan peyi a? Li pa pwoblèm. Ann gade, li pa pwoblèm paske fòk ou bay pwodwi lakay ou priyorite. Men chè mèt, si peyi nou pa gen bannann, pa gen patat ankò, pa gen lam, pa gen mango, pa gen diri, pa gen pwa, pa gen mazonbèl, pa gen pitimi, pa gen mayi, ki sa k fè yo detwi yo? Èske se leta ki pa mete de estrikti? Se li responsab, se li responsabilite deta santral. An pa gen pwoblèm non. Gen sa ki rele komès dechanj. Pa egzanp, si Sendomeng fè bannann, li pa fè ble, m ap achte bannann nan men Sendomeng, men Sendomeng ap achte ble nan men m. Ap achte ble. Paske fòk gen yon dil ki fèt. Fòk gen yon dil antre 2 peyi yo. Pa gen kesyon ou vini kounye a, tout sa m gen ou achte yo, e ou tou detwi. Tout pa m yo. Ou tou detwi sòl mwen an, kounye a ou rann sòl la enfètil, sa vle di li pa ka pwodui ankò, e tout sa m bezwen se nan ou m achte l. Non, sa pa fèt kenn kote. Èske se yon pwoblèm ensekirite te gen? Kijan fè m gon estrikti, sa vle di m gon jaden, jaden Ayiti yo tèlman pa striktire, tèlman pa gen de sekirite ki la, menm jaden isi yo, lè w ap byen gade pou wè, Chili, jaden yo striktire, jaden yo gen sekirite, yo gen moun k ap veye yo. Ou konprann sa m vle di w? Èske Ayiti li menm se yon peyi ki vag nèt, se yon peyi men moun yo pa bay anyen regle anyen pou moun, moun pase nan jaden w twalèt, moun pase nan sa w lage sa w vle, ou fè sa w vle, ou vin a rat, ou fè sa w vle. Èske se yon pwoblèm ki genyen? Pwoblèm sa, èske nou poko ka, kilè n ap ka rezoud li chèmèt? Pwoblèm yo, chak m di w sa, chak kesyon w poze m di w pwoblèm yo la. Solisyon la. Kèlkeswa pwoblèm lan, gen solisyon pou li. Sèlman volonte ki pa genyen. Volonte a kote l dwe sòti? Kote l dwe sòti? Li dwe sòti dirèkteman de Leta. Sa vle di e tout bagay n ap bay Leta responsab non. Men se yo ki pou mete dè estrikti. Leta an premye, chè mèt. Leta an premye. Se yo ki pou mete estrikti yo paske e bon, ann pale de agrikilti. Jiska mentnan, nou toujou gen menm vye agrikilti, sistèm machèt la, wou. Men, nèg ki agwonòm ki pase nan palman, valè agwonòm ki pase nan paleman, gen nèg ki eli kòm senatè, gen nèg ki eli kòm depite. Èske nèg sa yo gen yon pwopozisyon de lwa pou yo pale de agrikilti mekanize? Jamè! Yon ti manèv ka fè 5 an ap travay ou. Ki fòs li gen ankò? Èske nèg yo vin ak yon pwopozisyon de lwa pou ta genyen sa k rele Bank agrikòl de kredi? Ki se bak. Se Bank agrikòl de kredi. Gen moun li gen tè li pa ka travay li. Li pa ka travay li. Pa gen materyèl, li pa gen fòs ankò. Non sèlman li pa gen mwayen, non sèlman materyèl, li pa gen mwayen. Men èske leta gon bank ki la pou ede moun sa, pou l fè yon prè, men kòman l ap ka bay li? Èske gon sistèm sekiritè pou peyizan yo? Pa egzanp, siklòn gen dwa pase, rekòt la pèdi. Depi rekòt la pèdi, peyizan pèdi tou. Li pèdi tou. Konprann? Rekòt la pèdi, peyizan pèdi tou. Men èske gon sistèm de sekirite ki la pou peyizan yo? Bò isit, moun nan ka fè rekòt la l pèdi. Gon prè l ka fè wi. E l ap peye l a yon to nòmal wi. Imajine w. Sa se peyi òganize. Imajine w, lè yo vin ak Soko lavi pou kase ponyèt, kase ponyèt yon pèp. Soko lavi. Soko lavi. W ap viktim, viktim de Soko lavi. W ap prete. Se sa yo pa vle prete avoka kòb. Nèg sa yo p ap prete avoka kòb. Depi w avoka yo p ap prete w kòb. Pa gen prè pou paske yo konnen a to yo takse w la, ou p ap dakò l. M gen lenpresyon nèg yo, si w prete 100 mil goud nan men w, ou ba yo menm 100 konbyen mil goud. Kòman w ka konprann pou w prete yon ti peyizan k ap travay demi kawo tè, ou prete l, ou fè l prè a a yon pousantaj 22 pousan. Ou touye l, se kòmsi ou te ka pran tè a nan men l tou. Kòm andwa nou p ap ka di vòlè tè, andwa ou kapab di stelliona. Ou konprann? Tèm jiridik la se stelliona. Lè sa lè w fè sa, se yon stellionatè. Ou te ka vòlè l. Ou te ka vòlè tè a nan men l tou. Alò, li gen dwa fè, li gen dwa fè rekòt la, li pa menm fè 22 pousan. Li pa menm fè 22 pousan. Bon, se vre, egzekitif la gen dwa pa wè sa. Men kiyès ki pou fòse egzekitif la travay? Kiyès ki pou takle egzekitif la? Se vre, lè se egzekitif lan, sa se pwojè de lwa. L ap voye l bay paleman kounye a. Nou tande pèp la? Lè se egzekitif la ki yon bagay nan palman, li se pwojè de lwa, li poko janm lwa. Fòk palman vote l. Lè palman fin vote l, palman ap voye l tounen ba yo kounye a. Menm egzekitif la kounye a, pou yo pwomilge l nan jounal ofisyèl peyi nou, ki se Le Moniteur, e Le Moniteur ap pibliye l. Tande? Leta santral pwomilge l. Lè sa a, yo fè pwomilgasyon an nan Le Moniteur, Moniteur ap pibliye l pou nou. Lè sa a, nou vin gen lwa. Men, si Leta santral pa fè l, e nèg senatè yo, e depite yo, ki wòl yo? Yo la pou yo fè lwa. Yo la pou yo vote lwa. Egzekitif la gen dwa pa gen sa, pa gen sa nan plenn, men ou menm vin avèk li. Li nan enterè peyi a, epi tout nèg ki nan kò ap fè gran kò a, yo tout gen enterè ladan, y ap vote l. Alò tout gen ti afè yo, tout gen ti afè yo anba chal y ap jere. Ò, nenpòt siklòn ki pase la, moun nan te fè manyòk la, l pèdi, peyizan lage de bwa balan. E lè w ap byen gade. Kote sistèm sekirite agrikòl la? Pa gen pitimi nan peyi Dayiti ankò. Men kote sistèm sekirite agrikòl la? Y ale. W ap wè moun nan fè zonyon an. Ò, lòt bagay ankò. Lè moun nan fè tomat la, lè w pran zòn Kenskòf. Latibonit, Kenskòf. Lè moun nan fè tomat la. Tomat se. Fè chou, fè zonyon, tomat la, li pa fè pwawo. Lè moun nan vin nan mache Lespè avèk li, li pa vann. Solèy bat li. Yo oblije pèdi l. Yo oblije pèdi l. Men, èske moun sa yo gen dè endistri ki la a, ki ta dwe prete machann yo kòb? Bon, monchè. Bon, lè rekòt sa bon kounye a, lè tomat la bon, yo vin pran l. Men, yo pa vin pran lanmou w kòm yo prete w la pou tou ba li non. ou toujou gen mwayen pou retravay. Mwen, pa gen dè endistri ki pou konsève pwodui yo. Ki pou vin pran nan men peyizan yo. Yo p ap janm fè l pou ou. Sa vle di se yon pwoblèm li ye, chèf. Yo p ap janm fè l pou ou. Ò, tandike, nèg yo, nan mache Kwabosal, yo konn vin achte. Nèg ki gen makèt yo, nèg boujwa yo, yo vin achte nan men ti peyizan a 10 goud. Yo vin achte nan peyizan a 10 goud. Epi y a vann yo nan makèt yo a 200 goud, yo fè w peye a 200 goud. Ou wè sistèm peze souse a? Se yon sistèm mafyozo. Ou wè le pwoblèm? Le pwoblèm se le système. Nou dwe batay kont sistèm lan. Alò, Jovenel t ap di pwoblèm nan se sistèm, men èske Jovenel pa kont sa l di a? Non! Jovenel Moïse est le fils du système. Se sistèm lan ki mete Jovenel la. Paske e pa bliye deklarasyon. Se pitit sistèm non ye. Se pitit sistèm lan. Pa bliye deklarasyon Boulos. Olye pou Jovenel pa prezidan, li ta prefere pòv. Paske li te envesti dè tout vi l nan Jovenel. Non, li moutre klèman li te mete dèyè do Jovenel. E jounen jodi a, sa k pase pa lage avèk Jovenel, sa k pase? Se yon sistèm peze souse. Prezidan Jovenel vin ak karavan. Nan men kiyès, e nan men kiyès ankò l al achte materyo? Nan men Boulos. Nan men Boulos. Èske Boulos bay yo? Mezanmi ann pale. Boulos pran 40 milyon dola ameriken nan men leta, m pap di nan men Jovenel, Jovenel pa gen kòb sa, se kòb leta. Reginald Boulos pran 40 milyon dola ameriken nan men leta, li pa bay materyèl yo bay yo, yo tou an pàn. Wè ki krim li fè leta? Wè ki krim li komèt avèk nasyon an? Yo an pàn. Li pa bay bon materyèl. E kounye a l santi leta pral mande l eksplikasyon pou kòb sa, li jwenn yon sektè ki apiye l, l ap bay kòb pou kraze peyi a. Fò n bay bagay yo tout kote. Men se moun sa yo ki ènmi nou. Sa vle di pwoblèm li gen, èske pèp ayisyen an je yo poko, mas la je yo poko kale toujou? Fòk pèp la, e m ap di w sa, politisyen nou yo mechan. Mechan. Mezanmi, ann Ayiti, ann pataje live la. Moun k ap tande nou atravè Ayiti, pataje live la. Se enpòtan. Se enpòtan. Senatè yo mechan. Paske yo pa janm bay pèp la verite a vrèman. Menm yo menm tou, yo nan sistèm lan. Met tèt yo avèk boujwazi. Kòman w kapab konprann si prezidan pale de kouran, li atake yon sektè. E menm nèg sa li konnen a 1 milyon dola, 2 milyon dola ka boule peyi a. Menm pilon elektrik yo, poto elektrik yo, ou jwenn menm nèg ki sot nan geto ap koupe yo. Ap kraze yo. Wè sa yo fè w? Yo vin fè tèt ou, yo fè w batay kont tèt ou. Kont tèt ou. Lè w pran yon poto elektrik ke leta achte byen chè, ou koupe l, ou kraze yon transfòmatè, ou konn ki defisi ou fè? E ou pral peye l ankò. Ou pral peye l. Leta pa gon kòb vre. Endirèkteman, leta pa gen kòb. Endirèkteman, ou pral peye l. Ou konn kote ou pral peye l? Kounye a, se tray pou chofè machin yo, pou nèg gen kamyon nan men yo. Se tray pou nèg moto yo. Paske pou yon nèg moto al fè yon plak, si te konn fè l pou 100 goud, y ap bezwen 1000 goud. Sèlman, non plis ke pa plak sèlman. Y ap ba yo, e kijan yo rele sa? Kontravansyon. Kontravansyon. Se nou k ap peye ankò, nou batay kont tèt nou. Fòk pèp la, nou menm ki anba a, klere je nou. Pa kite yo itilize nou konsa. Fò n konn dwa nou. Nèg sa yo tou, kòmanse idantifye ki moun ki ènmi nou. Moun ki ènmi nou, se pa vwazen w nan ki ènmi w. M ap gade moman manifestasyon yo, yon sitwayen ki gen yon garaj, ki soti menm kote avèk nou, nan mas defavorize a ki gen garaj lan. Kiyès ki boule l ankò? Kiyès ki boule l ankò? Se menm nèg geto yo itilize, yo fè nou batay antre nou, yo fè nou batay kont tèt nou. Fòk nou pran konsyans, lè nèg sa yo vin jwenn nou, se chak lè moman bagay yo pa bon pou yo, yo konnen nou egziste, fò n kouri dèyè yo, kòmanse atake yo. Lè m di atake yo, nou konnen gen dezòd n ap fè, lapolis p ap dakò. Pa atake lapolis, paske lapolis soti menm kote avèk nou. Se nan zantray popilasyon an lapolis soti. Malgre fòk yo fè travay yo, si w ap manifeste, w ap fè vyolans, fòk yo kwape w. Men, nèg sa ki se ènmi nou yo, fò nou atake yo. Si lajistis pa konfòtab, jistis la pa fyab, pou jije nèg sa, pou mare yo mete yon kote, paske se vòlè k ap mache sou moun, atake yo. Lachin te fè revolisyon pa l la tou. Wi, Wanda. C'est la révolution qui donne évolution. Pour qu'il y ait changement, faudrait-il bien qu'il y ait la révolution. Ou pa ka mete chanjman san revolisyon. Fò w leve kont. Se enpòtan, se enpòtan. Ou konprann? Pa tout tan boujwa, ou te gen bon diri lakrèt ou, yo kraze sistèm agrikilti w la, se boujwa k ap pote vye diri mega ba ou, ou pral manje l. Ou achte l byen chè nan men l pou manje l. E, menm machann manje yo, menm moun ki fè restoran yo, yo t al nan mache Leste ou yo t al Kwadèboukè, ou konprann, kote ti diri lakrèt fèt, TCS fèt, y al achte l pou yo fè ti manje byen gou, alalo, pou yo vann popilasyon an, yo pito ap achte sak diri mega. K ap gonfle k ap gonfle, k ap ba yo gaz, k ap ba yo sik. Enben, se poutèt sa yo kraze sistèm nou an. Se menm nou menm. Yo fè nou batay kont tèt nou. An menm atis nou yo koupab tou mwen m ap di nou menm. Atis yo koupab. Tout moun ki koupab, tout moun ki koupab. Menm atis la olye pou atis la ta voye pwodiksyon lakay monte, se li k ap pale de Doudou Mega, de Tchako. Men konnya la men yo menm yo kòm yo di konsa yo menm se kòb yo y ap fè. Ale di nèg yo kontante yo nan fè kòb sèlman. Nèg yo pa kontante yo nan fè peyi tou. Yo pa wè peyi. Yo pa wè peyi. Sa vle di se yon pwoblèm. Se yon pwoblèm nèg yo, se yon pwoblèm peyi ki genyen, peyi a pa bon. Ale, ou pran sektè prive a pou pi gwo sponsò, men kiyès ki ta dwe patwon? Se pèp la. Pa egzanp, lè w fè yon grenn mizik sòti, kiyès ki achte l? Se pèp la. Kiyès k al koute l sou YouTube? Se pèp la. Se pèp la. E boujwa pa gen tan pou l tande sa yo. Si w ap jwe yon kote, si w ap jwe yon kote, se pèp la k pral peye 50 goud la. Gen, pèp la, li sòti nan peyizan tou wi. Peyizan an, lè l fè rekòt la, rekòt la bon pou li. Men si w ap jwe yon kote ba l la 500 goud, yon lè l ap, li prale. Li fè tan l ap travay, ki sa l ap fè plezi l. Boujwa yo menm se nan gwo djaz y al tande anlè a. Lè m di djaz, m pa pale de yon mizik, gon bagay ki rele djaz. Yo pa bezwen w vre, yo itilize w. Paske e lè y al chita tande bèt si tekno, gwo brason, yo pa bezwen nou vre. Yo pa bezwen w vre, yo itilize w. Nan moman bagay la pa ale menm. Quand les choses vont de mal en pire pour eux, ils connaissent votre existence. Se sa yo fè wi. Lè bagay la pa ale byen pou yo, yo konn egzistans ou. Mais quand les choses vont de bon train, qu'est-ce qu'il y a? Ils ne font qu'oublier votre existence. Bagay la ap byen fonksyone, yo gen kontwòl Leta, se yo ki mete premye minis, ou konprann? Yo ki mete premye minis, yo gen kontwòl lajistis, yo bliye egzistans ou. Ki rapò yo gen avèk ou? Ale di fòk lwa chanje, fòk konstitisyon chanje pou e pa boujwa k ap dirije peyi. Se vre 7 boujwa patisipe nan peyi Dayiti, nan peyi a. Leta ap travay de konsè avèk. De konsè avèk boujwa. Ou konprann? Men se pa boujwa ke yon bon maten ki ta aksepte pran desizyon. Non! Se pa boujwa ki di konsa l ap peye travay li jodi a se 20 000 pèso. Non! Se Leta. Se Leta, se Leta santral ki deside. Paske Ayiti se yon pwoblèm. Mezanmi, mèt la, m pa vle nou tèlman ap lage, ap lage kesyon. Pa gen kesyon paske moun yo pa patisipe, m pa konnen si moun yo pa satisfè, mwen pa konnen si moun yo tou al travay, mezanmi. Sektè prive a gentan rele yo. Fòk nou gade live la, paske li enpòtan pou nou pale de peyi Dayiti, li enpòtan pou nou pale de peyi sa, yon gran peyi konsa mezanmi, yon peyi konsa ki pran lendepandans li, premye pèp nwa ki pran lendepandans li e ki ede anpil lòt peyi goumen mezanmi, fòk nou pale pou nou sove peyi sa. Alò, chè mèt, mwen ta vle ou fè pèp la konnen, paske nou pa vle fè, tankou sa m di nou an, yon repetisyon dè mo. Lè m di repetisyon dè mo, pou n ap plede repete yon bagay yon sèl fwa, yon sèl fwa, yon sèl fwa. Men alò, chè mèt, les vraies solutions, les vraies solutions du pays. Men se kisa? M vle ou bay pèp la yon bagay ki konkrè. Non, m di w li deja, vrè solisyon n ap mize sou eta de dwa. Eta de dwa, kote tout bagay enkli. M gen dwa a sante, m gen dwa a edikasyon, fò m jwenn manje, fò m jwenn dlo potab. Konprann? Tout sa yo enpòtan. Lè dwa m leze, lè dwa m leze, dwa m pa respekte, fòk gen moun ki la pou fè dwa m respekte, pou tande revandikasyon m, san m pa fè vyolans. Konprann? Ou wè lòt peyi yo, lè yo pale de eta de dwa, pa egzanp, lè w pran Lachin, ou pran Laswis, si gon bagay ki mal mache, pèp la sòti a pankkat, yo ekri nesesite yo, epi Leta entèveni pli vit ke posib. Men Leta Ayiti kè yo andisi, chè mèt. Lè sa a, nou annafè a yon kolonn dechèpiyè, kolonn san konsyans. Bon, alò, chè mèt, pèp la, mezanmi, m panse nou. Monte, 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 M panse nou tande, mezanmi, kesyon enpòtan. Si nou pa poze kesyon, emisyon an p ap gen sans, emisyon an p ap bèl, paske n ap pale pou nou sèlman. E nou pa vle pou nou pale pou chè mèt, nou pa vle pou nou pale pou Michelet, mwen pa vle pou nou pale pou PDG a, e mwen vle pou nou pale pou tout Ayisyen atravè lemond k ap koute nou sou radyo Mounia nan Chili. Mezanmi, ann pale, ann pale, poze kesyon, rele nan radyo a pou nou wè le pli vit posib pou nou ka pwoteje Ayiti, pou nou ka sove ka sa a, paske peyi a, de jou an jou, l ap fini nan men nou, menm Ayisyen. Ann pati chè mèt. Yonn nan grenn bagay ankò pou polisye yo. Ann fè yon ti kout pat nan sa nou rele sekirite sosyal la. Ki se yon sistèm ki la pou l asire tout resous nan sèten espas finansye. Gen aksè o bezwen esansyèl sa yo. Ki sa yo ye? Sitwayen gen dwe gen dwa a edikasyon, dlo potab, nouriti, ijyèn, ò katastwòf. Gen dè sitiyasyon katastwofik. Si nou pale de gè, kalamite, e fòk moun sa yo gen aksè ak yon kouvèti sante, kèlkeswa kote yo ta sòti a. Yo mèt ta militè, yo mèt ta polisye, kèlkeswa fonksyon. E se sa, se yon kolektivite ki rekonèt, kit li mèt lokal, li mèt rejyonal. Sa se sekirite sosyal ki fè pati pwoteksyon sosyal. Pa egzanp, èske polisye yo Èske polisye yo gen sekirite sosyal? Bon, chè, men, bon, chè, men, bon, pa gen lopital. Non, ann ale. Èske polisye yo gen sekirite sosyal? Mwen menm, mwen di non. Konplètman non. Yon derapaj, si gen afwontman ant lapolis e bandi, yon polisye pran bal, Ki posiblite ki genyen, apa de lopital jeneral, si li pa ka jwenn swen lopital jeneral, ki posiblite ki genyen pou l kouri antre Bèlavez? Bon, chè mèt, sa ki pi grav la, machin nan gen de kote machin nan konn pa ka rive, menm yon elikoptè nèg yo pa gen. E ki asirans polisye a genyen si l kouche yon kote, li pa ka al travay, si chèk li pa vin jwenn li, si l gen madanm pitit, si pitit li pa ka al lekòl, ki asirans li genyen? E fòk leta ta fè yon kouvèti pou li. Èske polisye a gen tout aksè sosyal? Non, yo pa gen. Men kèlkeswa peyi nan lemonn, polisye pa, e pa touche yo touche non. Men, yo gen asirans. Asirans sosyal la, li la. Li la. Li itil yo. Sekirite sosyal la, li la. Sekirite de pwoteksyon an, wi, pwoteksyon sosyal la, li la. Polisye a pa bezwen eskente non, si li wè w ap woule yon machin 100 000 dola, li ka achte tou wi, si l vle. Sèlman, diferans lan ou menm, w achte l a lajan nan men, w achte l kach. Li achte l kredi. Li achte l sou kredi. Polisye a pa bezwen enkyete non, si w antre nan yon restoran, w antre nan restoran Tiffany, w al manje yon pla ki koute nenpòt 3500 goud. Men polisye a pa gen aksè sa. Ki kenbe yon ti kat de, yon ti kat debi 5000 goud, kote l? Yo limite polisye yo. An ka de retrèt, si polisye a pran retrèt, ki kouvèti sosyal ke l genyen? Ò tout sa, lè nèg la sòti, li pral nan afwontman, li panse ak tout sa yo. Lè l panse ak sa yo, li pa anvi fwonse ankò non. Li anvi plis pwoteje tèt li. E lè polisye a mouri, yo bay polisye yon antèman 75 000 goud. Si l mouri kite fanmi l, fanmi l sou kont. Si l mouri kite madanm ak pitit yo sou kont fanmi l. E polisye yo gen anpil pitit. Nèg yo fè pitit patou. Nèg yo dezòd. Nèg yo jènjan, lè m di nèg yo dezòd, nèg yo jènjan. Men ki kouvèti sosyal? Lè sa, ou vle pale de klima de pè, ou vle pale de sekirite. Èske polisye a li menm li asire? Hein? Èske gon asirans si polisye a nan afwontman, ke l mouri, gon asirans konnen lajan sa l ap vin jwenn madanm li ak pitit li, menm lè l ta tonbe? Mwen menm tou, mwen menm tou, kèlkeswa m soti, m soti nan la mas defavorize, èske m gen dwa al lopital? Nenpòt sa k ta rive m, oubyen ta gon dezas ki pase nan peyi a, siklòn ta pase, kèlkeswa ouragan pase, m viktim. Men, èske m gon kouvèti sosyal pou m jwenn swen nenpòt kote? Menm lè m pa ta gen lajan, ki lopital leta konstwi pou m ka jwenn men premye swen? Wè, o pwen de vi sekirite sosyal, pa gen. O pwen de vi sekirite sosyal, pa gen. Sa vle di, ou rezime a tout sa w se di yo, se yon pwoblèm deta. Se yon pwoblèm deta. An jeneral. Sa vle di, mezanmi, nou tande, se yon pwoblèm deta. Ou kapab konprann, si te Gran Ravin ap bay pwoblèm. Ok, CSPN nan chita. Ann pale. Yo gon plan. Men kiyès ki pral egzekite plan? Se polisye yo, se ajan yo ki pral egzekite. Men lè nèg ap antre Gran Ravin kounye a, sa k pase? Y ap panse si yo tonbe. Pandan zam nan men yo pral fè operasyon, y ap panse si yo tonbe. Wi, gen tout sa. Si yo tonbe, madanm ak pitit yo. Bon, nou pa vle Ki soutni yo, ki soutni yo. Non, madanm ak pitit yo tonbe, eskize m pou ekspresyon an, moun mwen yo, madanm ak pitit tonbe nan kaka. Pa gon asirans pou yo vrèman. Men, sa sa koute yo konnen menm lè yo tonbe, gon asirans, ou wè, gon asirans depi menm lè yo ta tonbe, madanm pitit yo ap ka viv. Leta ap pran swen, ap pran swen de yo, ap gon kouvèti sosyal pou yo. Yo t ap aji. Yo t ap demantle bandi. Yo pa t ap gen pwoblèm pou yo mouri, yo t ap aji. Paske yo t ap byen ekipe, yo t ap byen ekipe, yo t ap byen sekirize. M ap fout yon ti kout pat nan sistèm foutbòl ke nou genyen an. Pafwa, nèg la vin jwe boul la pou ou. Li te ka jwe, li te ka bay tout nanm li pou jwe boul la wi. Men l ap panse si l frape, pandan l ap jwe boul la, si l frape, ou konprann, kiyès ki pral ba l swen? Pa gen medsen. Kiyès ki pral ba l swen? Farin maten an. Lè yo fin jwe foutbòl e a pye y ap pran pou y al lakay yo. Non, farin maten an, kiyès k ap chèche pou madanm ak pitit li? Ou wè tout sa yo, depi yo antre nan mantal ou, yo afebli w, yo akable w. Konplètman ou akable. Lè w ap gade Messi ak Cristiano, nèg yo jwe a tout nanm yo. Depi espri a fèb, kò a akable. Nèg yo jwe a tout nanm yo, a tout lespri yo, paske yo pa gen anyen y ap fè ankò. Yo pa gen anyen, kèlkeswa operasyon an, kèlkeswa sa l ye a. Yo pa gen anyen y ap fè ankò. Se sèlman foutbòl la yo gen tout devwa yo pou yo bay li. Ou konprann? Menm ke pou polisye a, w ap wè, menm ke Etazini. Polisye a pa gen pwoblèm kèlkeswa operasyon pou l tonbe non. Li konn se travay li, se tout travay li sa. Li mèt te tonbe men li prale je fèmen. Y ap kanpe pou yo kwape, pou yo kwape bandi. Pou yo, jiskaske yo jwenn yon klima de pè. C'est exact, c'est exact. Pafwa polisye a pa nan operasyon gen nenpòt de twa mwa li pa touche non. Bon, li konn ale tou ka tou grangou tou. E pa sa tou, polisye a konn gen de twa mwa li pa touche, y ap mete, y ap met madanm li deyò nan kay wi. Sa pa ta dwe fèt pou yon polisye k ap sèvi yon peyi, pwoteje, pwoteje e sèvi, pou l gen pwoblèm lojman. M gen enpresyon menm kay yo te dwe bay nèg sa sou kredi. Leta gen dwa pa ka fè kay pou ou. Leta gen dwa pa gen mwayen pou fè kay mete w. Men omwen, omwen sa, men yon minimòm, sa pa yon pwoblèm pou polisye a. Lekòl la pral ouvè, te polisye a cho menm jan avè w. Se la m di pèp la, piga yo gen pwoblèm ak polisye yo. Menm doulè y ap pran, polisye yo pran tou. Lekòl la pral ouvè, polisye a gentan ap panse. Li pa ka dòmi non. Ou sou kalkil polisye a sou kalkil tou. Polisye a soti anndan e nan mitan nou polisye yo soti. Piga pèp la atake polisye yo. Se atake ènmi yo. Ènmi yo. Yo gon ènmi yo pa janm ka idantifye. Se chèche ènmi achane yo ki pa lòt ke palmantè yo. Pa lòt ke palmantè yo. Milis yo. Ki pa lòt ke sektè lè boujwazi. Se yo ki ènmi yo. Paske, le pli souvan, Chanmèt, m tande anpil radyo ann Ayiti, menm jan w t ap di l tou, medya yo tou, yo destabilize pèp la. Yo destabilize pèp la. Sa vle di yo mete yon mit nan tèt pèp la, se pa boujwa ki pwoblèm nan, se pwoblèm prezidan. Men se pa vre ditou. Gen medya ki chwazi medyatize lè bandi ki pa fèt kenn kote, kenn peyi dan le mond, kenn peyi sou latè pa fonksyone konsa. Se bandi rete bandi jamè. Kòm on nèg leta ap chèche, ki gen avi de rechèch, hein, pou on nèg oze ba l mikwo, mete l an ond, mete l an ond ap pale. Ou konprann? Ap pale kounye a, montre ke enstitisyon polisyè la, li pa on mèd, lajistis pa on mèd. Ou konprann? La ki gen on defayans total. Bò kote lajistis. Men èske konstitisyon bay nèg sa yo dwa sa a? Ki liv, nan ki liv yo jwenn dwa sa yo menm? Yo pran l. Tout sa se pwoblèm leta. Si leta te asime responsabilite l, nèg sa yo t ap gen kesyon pou yo reponn. Yo t ap vin reponn kesyon lajistis. Pou yon nèg la vini rechèch, kounye w tande, pandan lapolis ap chèche l wi. Nèg la gen stasyon radyo l medyatize l. E pou nèg la ap moutre w men zam li gen l ap tann yo. Men peyi a, nou tout koupab. Men se toujou mas pèp la, se mas defavorize a k ap nan pwoblèm. Yo yo pa gen pwoblèm, yo gen viza, yo gen kay, yo gen kay lòt bò dlo, yo gen biznis lòt bò dlo. Peyi a, yo prale. Menm medsen yo gen Sendomeng. Non sèlman sa tou. Yo gen kòb pou yo bay tèt yo yon sekirite. Yo gen kòb. Pa egzanp, si kay yo te gen 8 polisye. Kounye a la, yo ka pran nenpòt 16 ansyen militè met lakay yo. Men ou pa ka konnen, lè w konnen y ap fann fwa w. Depi w fè zòn sa a, y ap fann fwa w. E anpi tou, Chèmèt. E tandiske, lè yo bezwen w, yo desann vin jwenn ou. Yo desann vin jwenn ou. Lè yo bezwen w, yo desann vin jwenn ou. Men èske yo pa wè pwoblèm anba a tou? Menm tou poukisa yo menm. Gen peyi, mwen pa di w. Sektè prive a li aji menm nan edikasyon tou. Menm nan sante wi. Tout kote. Ebyen sektè prive w di. Depi w di sektè prive, sektè boujwazi a, e nan tout bagay yo manyen. M pral ba w yon grenn bagay. Sistèm FONASA sa a ou wè Se sektè boujwa li ye. Se pou boujwa li ye. Se sektè boujwa li ye. Men ki pèmèt ou benefisye yon bagay. Pa egzanp, si w travay, yo peye FONASA pou ou. Si w travay nan yon lopital, lopital li mèt prive, si operasyon w ap fè t ap koute 1 milyon peso, l ap mèt ou koute 500 mil peso. Paske w ap met pa w la epi sektè prive a mete rès la pou ou. Se pou sa ou peye taks lan lè w bezwen pou jwenn li. Men, answit pou wè chèmèt, ann pran le ka de pil ti kondomino, pil ti kondomino lopital, m te ka di pa ti anèks lopital ki genyen. Kote nèg yo t ap jwenn lajan pou yo peye tout doktè sa yo? Sitou pa. Paske yo mete de estrikti la, yo mete de ka de previ, sa vle di bagay yo panse a lavni. Non, dirijan, un dirigeant doit être prévoyant. Alèz! Sa vle di yo panse a lavni. Se pa lè bagay la rive pou fè tèt cho pou. Alèz! Paske yo konn Chili se yon peyi pwoblèm li ye. Non, e pa paske Chili se peyi pwoblèm non. Nan kèlkeswa peyi dan le mond, ou pa ka pale de pwojè de sosyete, ou pa ka pale de peyi, de sosyete san la prevwayans. Se poutèt sa yo mete sistèm sa la. Fò w toujou konnen, ou pa bezwen konn ki jou siklòn ap pase nan peyi a, men fò w toujou konnen nenpòt lè peyi w la ka frape de yon siklòn. Peyi a ka frape de yon seyism. Nèg yo pale de OFATMA, lopital deta, OFATMA. Men se pou yon gwoup moun. Lopital la w gen dwa al ladann jodi a w pa ka jwenn doktè. Doktè al nan lopital prive. Medsen an la. Medsen an. Oh men kibò? Ou pa gen aksè pou wè l. Kote w gen ka pou wè l? Non se yon dezòd tou wi. Se yon dezòd. On grenn medsen. On grenn medsen pou tout yon depatman. Se yon pwoblèm chè mèt. Ou poko vin pale sa tande doktè Zo a. Li pa la non. Li pa vin jodi a men tèl kote l ale. L ale. L al Tibiyon. Doktè Zo a jodi a l pa la l al Granbwa. Se malonèt. Se malonèt. Se malonèt. E menm nèg sa yo tou, yo gen twòp aksè. Kon ou ka konprann, ou fin fè 7 an nan fakilte medsin, se leta ki envesti pou ou, leta ki peye pou ou, olye pou vin bay leta tan pa l la, w ap fè pwòp klinik ou, konprann? Nèg yo gen pwòp famasi yo, m pral ba w lòt bagay ankò, dezòd nèg yo fè ankò. Pandan se tan y ap fè lopital jeneral, sesi sela, leta pa panse avèk yo. Se vre, leta neglije wi. Genyen neglijans bò kote leta, men nèg sa yo tou, yo mechan. Ki fè w pa wè mechanste nèg yo se paske lajistis pa konfòtab, jistis la pa fyab, jistis la pa otonòm. Gen lè fò w ta sezi lisans li. Kòm ou ka konprann, m ap di w yon bagay. W al lopital, w al nan lopital, se medsen an, lè l fè yon preskripsyon l ap di w men nan tèl famasi pou w al achte remèd. Anben, fò famasi l mache wi. Dezòd total kapital. Fò famasi l mache, talè pa gen leta. Ou medsen, ou ban m yon preskripsyon, se mwen ki konn ki kote m al achte l pou m pote l ba ou. M te ka al achte l nan famasi leta. M gon sèl obligasyon, se pote medikaman yo ba ou. Men ou pa gen dwa ban m preskripsyon pou di men ki kote m al achte l. Ah, se menm medikaman an lopital la, nèg yo pran, bay moun, famasi vann pou yo. Ou konprann? Tout sa, fò n pale de sa yo. M pa konn de sistèm nan. M pa konn si w konn lopital jeneral. Non. Anfas la, w ap gade yon pakèt ti klinik, ti bagay k ap fè la. Se medsen k ap voye w. Medsen. Medsen k ap voye w. Mwen sa rive m deja wi. M te gen pitit mwen ki gen pwoblèm nan peni. M al lopital Senmak avèk li. Lè m nan lopital la, yo bezwen yon pomad. Medsen an preskri m yon pomad. Li di men nan tèl famasi m al achte l. Li di men pa de dwa, pa fè m sa. Ou ka fè nenpòt moun sa. Li pa de dwa. E si lè nan yon peyi m t ap denonse w. M t ap denonse w, m t ap fè w pèdi lisans ou. Ou pa lè w ban m yon preskripsyon pou di men ki kote m al achte l. E ou ban mwen l a lenperatif ankò. Ou ban mwen l a lenperatif, ou òdone m men ki kote m al achte l. E si m pa achte l ankò, misye pase yon lòd. Misye pase yon lòd. Se sa wi, li ban mwen l a lenperatif. Li pase yon lòd. Li fè m yon rekòmandasyon. E l peze sou li. Li peze sou li. E li absteni. Nèg yo mechan monchè. Nèg yo mechan. Nèg yo mechan monchè. Ou konn sa k pase? Premye fwa m achte l nan yon famasi. 1000 goud. Lè m deside al nan famasi du pèp. Senmak, m peye 250 goud wi. Ou wè ki krim nèg ap fè pèp la? Men ki fè tout bagay sa yo al tonbe sou do leta, se paske leta iresponsab. Leta pa fè travay li. Leta pa fè travay li, se nòmal pou tout bagay yo tonbe sou do leta. Monchè, Ayiti gen yon pakèt pwoblèm, yon pakèt pwoblèm mezanmi. Se de jou an jou pou n ap manyen pwoblèm yo, pou n ap manyen solisyon yo, pou n ap ankouraje w e non plis tou pou n ap ba w konsèy e pou n ap pou nèg la medsen, l ap travay, li fin wè pasyan an, li ekri yon papye ba ou, li preskri yon medikaman, li di w men ki kote pou w al dèyè l. E tandiske, m ta sipoze, menm lè se achte m achte, m ta sipoze jwenn li lopital la. Menm lè se achte m ap achte. Kote famasi lopital la? Si famasi lopital la pa gen, y ap ban mwen m al dèyè l deyò. Men ou pa gen dwa di m men ki kote m ale. Jan m ap gade yon grenn bagay avan yè nan famasi lopital jeneral yo t ap televize m. Pa gen 10 grenn medikaman non. Medikaman vini nèg yo vann yo. Èske sa. Men sa nèg yo fè. Yo antann yo. Direktè lopital la, non, li bat pou l gen menmiz sou administratè a. Depi w wè direktè a pa gen menmiz sou administratè a, sa p ap mache byen. Ap gen pwoblèm. Avèk moun ki entandan, ki responsab pou gen kontwòl medikaman, sa k antre yo. Konprann? Yo twa met tèt yo ansanm. Yo twa bon zanmi. Twa frè k ap pral bwè gwo byè. Twa frè, yo twa bon zanmi. Sa vle di, bon wiski. Yo twa yo gen kontwòl lopital la. Lè medikaman vini, dispatching nan fèt. Sa gentan konnen, ou konprann? Pafwa medikaman konn bay nan bokit wi. Menm jeran an, lopital la, moun ki nan baryè a, yo konn ba l pote bokit ale bay entèl, li pa konn sa l pote ale a non. Li pote afè l ale? Direktè lopital la gen ke di, monchè, gentan bay entèl sa pou mwen. De twa bokit, kat bokit, men li pa konn sa l pote ale a. Men, si ta dwe gon sekirite, si ta dwe gon sipèvizè, gon travay, gon sipèvizyon jeneral ki ta fèt. Poukisa sa pa ka pase pou m pa ouvè l pou m pa wè sa k ladan l? Pou m pa konn sa k ladan l. M pa ka pote, m pa ka pote, m pa ka pote kondanasyon m ale. Ou pa ka ban m lèt kondanasyon. M pa ka pote nanm mwen ale. Ou pa ka ban m pote lèt kondanasyon. Sa se yon pwoblèm. E se le pwoblèm deta. Se pa san rezon ke m di, quand la responsabilité n'est nulle part, le désordre ou la corruption est partout. Depi leta pa asime responsabilite tout moun koupab. Hein, plezi gaye, ou kwè m. Plezi gaye. Li pa lòt ke leta. Le jou leta pran responsabilite l, asime responsabilite l, bay pouvwa jidisyè a tout libète l. Pou l aji. Gon oditè ki di Chèmèt, e kòman yo vann yo mesye? E medikaman kòman yo vann yo? Ya. Mezanmi e. Men sa m di pou oditè a. Nèg yo vann yo. E. Pli eksplisib nan mesaj yo pou nou ka pi byen nan kesyon yo pou nou ka pi byen li yo e byen fòmile yo pou nou ka pi byen li yo. Nou pa pase w an lòd men kanmenm si w byen fòmile kesyon yo m panse n ap pi byen konprann yo tou. Ou konprann sa m vle di w la? Paske lè leta fè kòmand, paske pafwa yo konn fè kòmand avèk Lachin, Japon, lè medikaman sa yo rantre, gon dispatching ki fèt avèk tout lopital yo. Men kiyès? Lè y ap antre, Fòk administrasyon an, administrasyon lopital la, li okouran, men sa k antre. Men gon lòt moun yo nome ki se entandan. Ou konprann? M kwè se non sa yo ba li. Li la pou l ede administratè a kontwole sa k antre yo. Men, chak sa k ap sòti tou, fòk li gen nòt de medikaman ki sòti. Ò, kounye a sa direktè responsab la, oubyen direktè lopital la sa l fè, li bat, li gen menmiz sou administratè a, li gen kontwòl administrasyon an, e menm lòt moun yo mete pou kontwole sa k sòti, sa k antre a, sa vle la, li gen kontwòl li, yo antann yo, medikaman sa ap sòti lannwit nan bokit, pote bay moun ki gen famasi, moun pa yo gen famasi, se sa k fè chak preskripsyon yo ba ou, yo di w al tèl kote, al nan tèl famasi, se la yo voye, e la yo voye medikaman, yo kite yon minorite, minorite zwit lan. Anndan lopital la. E lè ou rive ou pa menm ka jwenn li menm. Ou pap ka jwenn li. Yo tou monopolize. Se la pou wè nèg yo mechan. Tout tan sa ou achte a, ou pa pote vini ou pap pran maladi a. Kòb sa, se yon kòb ki deja fèt, yo deja konnen kòb sa fèt depi lè. Ou pa gen kòb yo pap manyen, yo pap manyen pasyan an. Chanèl, kote dwa dotè k ap manyen e famasi ki bò lopital jeneral yo pou yo konnen pou kiyès yo, pou yo konnen ki fonksyon yo? Tout nan sistèm lan. Tout nan sistèm lan. Paske nèg la konn di w, al anfas lopital jeneral la, tèl, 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 tèl famasi, achte tèl konprime, tèl bagay. Li konnen l. Ou pa ka di m ale tèl nan tèl nan famasi. Li nan masyonzo a, l konnen l. S on ekip. Se ap di w, s on sistèm. Peyi a, peyi a, peyi a. Peyi a, peyi a malad nan tout kò l. M pa wè mo pou m di nan popilasyon an. Peyi a malad nan tout kò l. Men, ke Leta pran responsabilite l. Le jou menm, chè mèt, Leta pran responsabilite l. Ou pa wè peyi sa ap gen peyi. N ap gen peyi. M pa di n ap gen peyi, men n ap gon souf. Paske Leta li menm, Leta li menm mèt la, li p ap, li ap pè manyen tout kote. Wè, Sa yo trè sansib pou yon peyi. Eta de dwa, edikasyon, sante. Paske lè w byen gade pou wè, jodi a Jovenel vini, li manyen yon pati, li kite yon lòt pati. Lòt moun k ap vini an, l ap manyen yon pati, kite yon lòt pati, ap toujou gen pwoblèm. Travay la pa janm fyab. Kounye a, men sa k pou fèt kounye a, se kite lajistis gen kontwòl sa k ap fèt yo. Lè lajistis gen kontwòl sa k ap fèt yo, ou konprann? Pou lajistis aji lè pou l aji. Kòm mwen lè ap fè nou lagè, nou gen sèlman 5 minit a pase ansanm. Eben, chanmèt, e mwen remèsye oditè, oditris, e mwen remèsye tout moun ki t ap tande nou sou radyo Mouni a. E jodi a nou konnen emisyon ki pa rate se a 4 è pou 6 è, nou pa dwe pran plis e nan lè a. E mwen felisite nou mezanmi ki te patisipe nan deba ansanm avèk nou, se enpòtan, se enpòtan, se enpòtan. E nou konnen chak samdi mezanmi randevou a pa rate, se a 4 è pou 6 è. Chanmèt, bay dènye konsèy ou pou nou ka ale. Non, n ap di mèsi tou, n ap di mèsi paske avèk zanmi oditè nou, zanmi oditè nou yo, se gras a yo menm ki fè nou egziste paske san yo menm, san yo menm, nou pa ka fè anyen, nou pa ka jwenn kritik, se yo pou kritike nou, se yo pou di men kote nou pase byen, men kote nou pase mal, pou pèmèt aske emisyon sa toujou kontinye nòmal paske nou gen devwa pou n fòme yo, men pandan n ap fòme yo tou, yo se zye nou. Pa bliye, pwofesè a ka toujou ap travay, ap depoze. Ka gon elèv ki wè lwen tou. Lè elèv la wè lwen, li ka di a mèt, men tèl kote w ale, m manke konprann wi. Si w te fè sa, li t ap mye. Ou konprann? Paske l'homme n'a pas tout savoir. L'homme est un être borné et limité, et n'ayant pas accès à tout. Nous ne sommes pas Dieu. Nous ne sommes pas l'être suprême. Ou konprann? E pa nou ki èt siprèm lan. Nou ka toujou fotif, nou ka toujou fotif, nou ka toujou fè erè. Men, fòk nou aksepte lè n koupab, pou n aksepte ke n koupab. Fòk nou aksepte moman feblès nou, fòk nou aksepte moman pwisans nou. Sa se sa k ap fè w moun tou. Konprann? Antouka, mwen di nou mèsi, mèsi, mil mèsi paske malgre moman tristès, moman doulè, mwen oblije fè sakrifis la kanmenm pou m vin pale avèk nou. E pa kapab m kapab non, n ap gade, n ap gade. Ekspresyon vizaj la pa tèlman. Ekspresyon vizaj la pa tèlman reponn. Men m oblije sakrifye m kanmenm pou m vin jwenn nou. Men m panse se gras a nou menm k ap rann emisyon sa posib e se gras a nou menm k ap rann radyo sa egziste. Paske san nou menm, PDG Kama pa gon pa l ap ka fè. Se vre inisyativ la, li se inisyatè ou li se pyonye mouvman sa. Men se nou menm tou pèmèt mouvman an pran pye. Ou konprann? Pa neglije, pa neglije vin jwenn li, chita avèk li, nou menm ki gen biznis nou, ki vle piblisite, vin jwenn li, chita avèk li, negosye avèk li, ede l, l ap ede nou. Men san nou menm, li p ap ka fè anyen. Konprann? Men anpil chay pa lou. E m ap di, m ap salye yon moun espesyal ki se madanm mwen, ki se fan enkondisyonèl emisyon sa, li pa janm pa la. E pitit fi m tou, menm lè l t ap dòmi, depi l tande vwa papa a, je l klè. Konprann? M ap salye zanmi m, zanmi m nan mache dimanch la, tout baz mwen yo nan domino a tou, m ap salye yo. E m ap salye yon gran, yon gran, yon gran ki se Claudy, nèg pa m, ou konprann, ki toujou sipòte m tou, ki toujou ap swiv emisyon an. Si m mal pase, li di m, men sa m ta renmen pou aranje. Claudy, an fwa staff radyo a remèsye w, epi mwen menm espesyalman m remèsye w. Dakò, orevwa, samdi pwochen. Tchaw tchaw!